Gras Bondye beni w frè m sè m. Frè mwen, sè mwen. Bien aimé. Gras Bondye beni nou, gras Bondye beni w. Ou menm ki gen pou monte, ki genyen, ki avèk nou. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Gras Bondye kouvri w, nou di Bondye mèsi pou gras li, mèsi pou byenfè li yo, mèsi pou mizèrikòd li. Mèsi pou tout favè li yo nan lavi nou, mèsi pou lavi li ba ou, mèsi pou lavi li bay chak grenn pitit li yo. Nou pa merite sa, nou pa pi bon, men Bondye fè nou gras. Nou di Bondye mèsi pou sa li ye nan lavi nou e pou tout sa l kontinye ye. Nou remèt li lavi nou, kè nou, tout nou menm, pandan ke nou envite Bondye pou ke li menm li pran premye plas nan lavi nou, pran premye plas li, ke prezans li, li menm manifeste nan vi nou, pou ke nou travay selon volonte l, pou ke nou pa travay selon nou menm, daprè nou menm, men selon li menm, jan ke l vle, jan ke li mande pou ke nou viv, pou ke nou travay, se konsa pou nou travay nan volonte li, men pa nan volonte pa nou. Hein, pa nan volonte pa nou. Bondye beni w ankò, m deja swete w byenvini. Hein, avèk Chè Rose Telus, m swete w byenvini. Sa ke m toujou di, lè ke w monte, si gen volonte w ka pataje, si w pa gen volonte, sa ki bon se tande, paske Bondye bezwen nanm ou. Paske nou pa la pou nou preche w la relijyon, mwen pa la pou ke m di w la relijyon, di si m pa konn anyen de la relijyon, men m la pou m pale w de nanm ou, pou m di w kijan nanm ou enpòtan, pou m di w kisa w kapab dekouvri nan Bondye, kijan w kapab benefisye tout sa Bondye ap bay yo, tout byenfè li, kòman w kapab fè pou benefisye yo, e lè ke w benefisye yo, kijan w pral konprann Bondye, ou pa t janm konprann nan tan pase a. Hein? Kòman w pral konprann Bondye? Gras Bondye kouvri w, an nou kòmanse ansanm avèk jodi a nou gen yon tit ki di, e pou jodi a ki di konsa ke, eksperyans mwen ak Bondye. Hein? Eksperyans mwen ak Bondye. Eksperyans mwen menm ak Bondye. Eksperyans ou menm osi avèk Bondye. Eksperyans zanmi w lan avèk Bondye. Eksperyans yon lòt moun ki pwòch ou avèk Bondye. Eksperyans ou avèk Bondye, eksperyans mwen avèk Bondye, eksperyans manman w avèk Bondye, eksperyans papa w avèk Bondye, hein? Eksperyans mari madanm avèk Bondye. Se menm jan pou ou menm jodi a, m konnen eksperyans pa m avèk Bondye. Hein? Eksperyans pa m avèk Bondye fè m vin dekouvri, fè m vin aprann anpil bagay lakay Bondye. Fè m vin la aprann anpil ak yon bann bagay lakay Bondye. Eksperyans mwen avèk Bondye. Sa k fè ke m pa konnen poukisa se tèm sa, men jodi a nou te vle pale ansanm avèk ou sou nou te vle pale ansanm, ansanm avèk ou, nan nou te vle li avèk ou nan kèk tèks, nan liv Danyèl, men, se pa sa n ap fè, nou pa pral li nan liv Danyèl, men, bon, sa vini sou kè mwen pou ke m pale avèk ou, pou m di w eksperyans mwen avèk Bondye. Eksperyans mwen avèk Bondye, petèt ou poko prè pou w tande l, ou ka pa kontan ke jan ke m pral di w li a. Ou kapab pa mezi pou ke sa m di w la ka pa rive sou ou tou. Men sa se eksperyans pa m avèk Bondye. Eksperyans pa m avèk Bondye. Eksperyans pa w avèk Bondye. Pe enpòt yon moun te vle l ou pa, li dwe admèt sa ke ou menm ou viv pèsonèl avèk Bondye a. Eksperyans pa w avèk Bondye, kòman li ye? Eksperyans pa m avèk Bondye. Eksperyans, hein? Eksperyans ansyen yo te fè avèk Bondye, kòman l te ye? Hein? Bondye beni w, frè mwen. Eksperyans pa, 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 pa. Eksperyans pa Danyèl avèk Bondye. Eksperyans Chadrak, Mechak avèk Bondye a, kòman l te ye? Dèfwa, gen yon bagay nou konn di, dèfwa moun ki anndan legliz sitou, hein, moun ki anndan legliz, moun ki legliz, alò, m pa di se kretyen, men moun ki anndan legliz. Di kretyen yo fè l tou, moun ki kretyen tou fè l. E yo di, alò si moun nan kretyen, li se disip l ap swiv Kris la, depi l fè l, li konnen pou ki rezon ke l fè l, li konnen pou ki rezon l di l. Lè ke l di Bondye Jakòb la, se Bondye m, Bondye ki te delivre Moyiz la, ki te delivre pèp Izrayèl la anba pèp an Ejip, hein, ki te delivre pèp Izrayèl la, li ka delivre m tou. Dèfwa gen moun ki menm di sa, l pa menm rann kont kòman, hein? Li pa menm rann kont kòman Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a, Bondye Danyèl la, Bondye Bondye Samyèl la, Bondye sesi, Bondye sela, Bondye Abraram nan, Bondye Izrayèl la, ou kapab fè sa pou mwen. Tanpri, wi, l kapab fè l. Men pandan Bondye sa a w ap rele a, Bondye Danyèl la w ap rele a, ki eksperyans Danyèl te fè avèk Bondye sa a? Ki eksperyans Chadrak, Mechak, Abednego te fè avèk Bondye w ap rele Bondye Chadrak, Abednego a? Jodi a m vin di w Bondye ka Bondye w tou. Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a, li ka Bondye Rose tou. Li ka Bondye m tou, li kapab Bondye w tou. Ann gade ki eksperyans nou avèk Bondye. Ki eksperyans mesye yo avèk Bondye. Ki eksperyans ansyen yo avèk Bondye. Bondye Mari a, Bondye. Bondye ki te deli, Jezikri ki te delivre Laza, li kapab Jezikri w tou. Li kapab Bondye w tou. Bondye ki te fè Laza sòti vivan nan lanmò a, li kapab Bondye w tou. Pandan ke m ap rele, wi, Bondye, Bondye, Bondye Jakòb la delivre m, Bondye Abraram nan delivre m, Bondye pèp Izrayèl la delivre m, Bondye sa m vin di w, li ka Bondye w, li ka Bondye m tou. An nou gade, gade ki eksperyans ou avèk Bondye. Dèfwa moun yo jis itilize mo yo, men yo pa menm byen pran sans yo. Èske bon, èske Chadrak, Mechak avèk Bèdnego te vin gen Bondye pa yo a, jiskaske pou wa sa te vin a, te vin di wi se Bondye Chadrak, Abèdnego a, se li menm ki Bondye pou tout moun adore a? Se li menm ki vrè Dye a? Èske se rete konsa mesye te rete, yo te nik vin Bondye? Hein? Bondye yo a, yo te nik vini Bondye Chadrak, Abèdnego a, èske se konsa yo te mesye yo te nik rete epi Bondye chwazi mesye yo, li nik Bondye yo konsa? Non! Gon travay pou fè, gon bagay pou fè, gon eksperyans. Gon eksperyans ou fè avèk Bondye, sa se Bondye pa m nan. Wi. Bondye ki nan syèl la. Bondye anpil moun ap di ke ki pa egziste, ki pa reyèl la. Mwen menm m konstate, lavi m konfime l ke li se Bondye m nan. E se atravè eksperyans mwen avèk Bondye, se atravè sa ke m viv avèk Bondye, se kòman Bondye montre m grandè li, se kòman m viv, se relasyon m gen avèk Bondye a. Se pa mache legliz la, se pa pote Bib la, se pa nan dam misyonè, mesye misyonè, se pa fèt legliz la ki pral fè m gon relasyon avèk Bondye. Non, fèt legliz pa di ke m gon relasyon, m pa gon entimite, m gon entimite avèk Bondye. Non, non, non. Men dèfwa nou twouble. Dèfwa nou mache legliz, nou al legliz, se pa koutim. Hein, pa koutim. Paske manman m te legliz, enben m leve jodi a tou, m legliz. Sa w tande a, m pa janm konnen yon jou menm m pran konsyans de Bondye sa. M poko janm fè eksperyans avèk Bondye. Men pa kont, paske papa m legliz, manman m legliz, m tou di, wi Bondye sa, Bondye papa m nan, l kapab Bondye m tou. M genyen se pou m reponn avèk bouch mwen. Se pou m di avèk bouch mwen, wi Bondye se Bondye. Bondye, se pa sèlman rete paske li viv nan grann mwen, nan gran fanmi mwen. M leve nan yon fanmi kretyèn, poutèt sa m tou al legliz chak dimanch, m tout nan tout aktivite legliz. Men èske m gon entimite avèk Bondye? Pou Bondye sa te Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a, yo gon entimite avèk Bondye. Pou Bondye sa te Bondye Jozèf la, li gon entimite avèk Bondye. Laverite k ap sòti nan bouch ou, sifi pou Bondye wè w merite l, sifi pou Bondye wè, a, li vle m, li kapab sèvi m, li kapab mache avèk mwen. Wi, m prezan nan vi li, paske l pa kite mansonj twouble l. Gen moun, yo pa menm brake zam sou li, l bay manti. Tandike, si l te bay verite a, gon pòt ki t ap vin ouvri pou li, ki t ap vin pi gran. Men l poko prè pou l fè yon eksperyans avèk Bondye. Men l la toujou, l ap priye de nos jours, Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a. Hein? Bondye Jakòb la. Bondye Jòb la. Wi, Bondye Jòb la kapab Bondye m nan detrès mwen an. Bondye Jakòb la kapab Bondye m nan dezè sa m ye a. Bondye Moyiz la kapab Bondye m. Bondye pèp Izrayèl la, li ka devni Bondye m nan dezè sa ke m ye a. Men ki eksperyans m fè avèk li? Ki entimite m gen avèk Bondye? Pou Bondye te devni Bondye Moyiz la, pou l te vin Bondye Abraram nan, Abraram fè anpil eksperyans avèk Bondye. Bondye sonde Abraram. Bondye konnen kè Abraram. Gen anpil nan nou jodi a k ap rele Bondye, Bondye Jakòb la, delivre m. Bondye, m konnen sa w te fè pou Danyèl la. Lè yo te lage Danyèl nan fòs lyon an, ou kapab fè l pou mwen. Men w san entimite avèk Bondye. Ou san konfyans. Sèlman w tande pawòl la, w repete l. Men pa gen anyen nan kò w ki di ke pawòl sa se yon pawòl sèten li ye. Pawòl sa gen efè ladan l. Bondye Danyèl la, Bondye Chadrak, Mechak avèk Bèdnego a, li gen anpil efè, anpil pwisans ladan li. Men èske m nan, èske m ap sèvi Bondye tankou Chadrak, Mechak, Abèdnego, jan ke Labib rakonte m ni an? Èske m nan kondisyon menm jan avèk Danyèl? Èske m gon kondisyon? Èske m rete an kominyon avèk Bondye? Èske m gon relasyon? Èske m ap viv nan entimite avèk Bondye tankou Chadrak, Mechak, Abèdnego? Tankou Danyèl? Non, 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 non. Men sèlman m tande Bondye Danyèl la kapab delivre, li ka delivre m tou. Avan menm nou pratike, avan menm nou di, Bondye sesi delivre m, Bondye pèp Izrayèl la sesi, chèche antre, chèche konnen Bondye. Chèche konnen Bondye, chèche fè yon eksperyans avèk pwòp tèt ou avèk Bondye. Dèfwa nou ka lapriyè, dèfwa nou kapab, sa nou bezwen an, nou kapab jwenn li, men nou neglijan, nou parese, nou pito di se entèl, nou pito chèche 10 moun pou di priye pou nou olye nou menm nou pran jenou nou. Non, nou pito dòmi. Nou pito plenyen, nou pito kriye, nou pito di e lòm k ap fè nou, e fanmi ki pa vle nou avanse, fanmi pa vle nou pwogrese, se zanmi, se antouraj nou, nou pa gen chans. Olye tan sa a nou ta pase l nan lapriyè, nou t ap di yon jou tou. Pitit nou yo te ka di, Bondye manman m nan, Bondye ki te delivre manman m nan tray la, li kapab fè l pou mwen tou. Bondye papa m nan, li kapab fè l pou mwen. Bondye ki te nan lavi matant mwen an, sa Bondye fè nan lavi matant mwen, li kapab fè l nan lavi m tou. Men nou sèlman rete nan Bondye Mechak Abèdnego a, tandike nou pa konn eksperyans yo avèk Bondye. Chadrak, Mechak, Abèdnego, yo te kwè nan Bondye, yo te gen lafwa, yo t ap pèsevere nan lafwa. Yo pa t wè kò yo, yo pa t wè sa yo te bezwen pou manje, yo pa t wè abiman, yo pa t wè se devan wa yo ye pou yo te depale, men yo te kwè nan Bondye. Pa gen anyen ki t ap fè mesye sa yo mete ajenou, pwostène devan stati a. Anyen pa t ap fè yo pwostène devan stati a. Se la yo vin fè yo eksperyans yo avèk Bondye. Jan ke yo konnen Bondye a. Jan sa, jan Bondye pale avèk yo. Yo di non, yo pa kapab detounen la. Yo pa kapab fè tenten sa la pou y ap vin pwostène devan stati, devan bagay lòm fè, yo pa ka pwostène devan l. Ebyen, Bondye Chadrak, Mechak, Abèdnego a, li te fè gras nan lavi yo. Lè ke w gon, lè ke w fè yon eksperyans ou avèk Bondye, lè ke nan lapriyè w chèche, ou menm ou vin fè yon eksperyans pèsonèl avèk Bondye, nan kenpòt eprèv ke w te ye a, w ap gade lafwa. W ap gade lafwa, menm ou p ap doute, w ap gade lafwa. Hein? W ap gade lafwa, menm si tout bagay te ka vini nwa pou ou, w ap gade lafwa, w p ap doute. Pou jan Danyèl ye avèk Bondye, pou jan Danyèl kwè, hein? Pou jan Danyèl kwè, pou jan Danyèl kwè, pou jan Bondye li menm li pale avèk Danyèl. Pou jan Bondye itilize Danyèl, pou kalte gwosè eksperyans Danyèl avèk Bondye. Danyèl pa dakò fè kenpòt betiz. Pou eksperyans Jozèf avèk Bondye, Jozèf pa aksepte al nan relasyon ak madan Potifa. Paske l fè yon eksperyans avèk Bondye. Menm si yo jete l nan prizon, men lafwa l ap gade lafwa. Wi, Bondye, sa Bondye te fè pou Jozèf la, l ka fè l pou ou. Bondye ka fè, yo ka, frè m, frè m, sè m ka vann mwen jodi a. Yo ka vann mwen. Yo ka jete m. Epi yo pran m, yo vann mwen antanke esklav, m al pase mizè. Epi se mwen menm, demen si Dye ve, ki pral devni chèf yo. Se mwen menm ki pral gen pou m ba yo. Men pa kont, ki jan m ye avèk Bondye? Ki kondisyon m ap mennen, kondisyon de vi m genyen an? Èske Bondye, èske se Bondye ki chwazi mwen? Èske se Bondye ki rele m pou misyon sa, pou travay sa? Èske se nan plan Bondye m ye? Èske m nan plan Bondye? Èske m nan volonte Bondye vrèman? Si ke w pa nan volonte Bondye vrèman, frè w ap vann ou. Lè l fin jete w, li fè manti sou w, di bèt manje w, li fin vann ou. Kounye a aprè l fin vann ou, w ap rete jiskaske w mouri nan esklavaj. Paske Bondye, gade, ou p ap chèche, ou pa mete w nan pozisyon pou resevwa. Fòk ou mete w nan pozisyon pou resevwa. Fòk ou di Bondye m bezwen. Àn pa t ka fè pitit, li te mande pitit. Èske Àn te nik rete konsa l te nik? Bondye di, kòm m wè w la w ap mache plen grennen, w ap mache, w ap mache vann lè jèn fi, m pral ba w pitit. Non! Àn lamante nan pye Bondye, Bondye bay Àn pitit. Àn fè eksperyans li avèk Bondye. Àn gen pwòp eksperyans pa l avèk Bondye. M ap rakonte w sa yo pou w sispann di Bondye Mechak Abèdnego. Bondye Jakòb la. Chèche konnen eksperyans, chèche konnen kisa Jakòb te viv avèk Bondye. Chèche konnen ki relasyon, ki entimite yo te gen avèk Bondye. Sa k fè jodi a, Jakòb kapab Jakòb Bondye, Bondye Jakòb la, Bondye Moyiz la, Bondye pèp Izrayèl la kapab Bondye m tou. Men èske m nan kondisyon tankou jan pèp sa te ye? Èske m nan kondisyon de vi? Èske m gon relasyon avèk Bondye tankou jan Moyiz te genyen l? Èske m ap viv dans la crainte de Dieu? Èske m ap viv dans la volonté de Dieu? Èske m pito koute vwa Bondye oubyen koute vwa lòm? Dèfwa nou koute vwa lòm men nou toujou ap di Bondye Jakòb la. Sispann, sispann de, sispann fè tèt, sispann fè egare. Sispann repete bagay pa kè. Se pa fab, Labib pa yon fab. Sispann repete, sispann repete sa nou tande. Men chèche konnen eksperyans. Chèche konnen ki jan Bondye te sèvi avèk moun sa yo. Kòman Bondye te sèvi avèk yo? Kòman Bondye, ki konpòteman Mari te genyen avèk Bondye? Ki konpòteman Àn te genyen? Ki konpòteman yo te genyen avèk Bondye? Ki jan yo te mennen bak yo devan je Bondye? Kòman yo t ap sèvi Bondye? Sa k fè Bondye vin Bondye Mari a jodi a? Hein? Sa Bondye fè nan lavi Àn nan l ka fè l nan lavi m tou. Sa Bondye te fè pou lòt yo l kapab fè l nan lavi pa w tou. Fanm adiltè a, sa Bondye te fè pou li a l kapab fè l tou. Men aprè lè ke yo te fin pran n nan adiltè, yo te trennen n devan Jezi, kisa Jezikri te fè? Ki reyaksyon fi sa tou avèk Jezikri? Men nou menm jodi a Kris la ta fin geri nou. Li t ap di nou, nou ale, li t ap di moun ki pa peche a voye premye pyè a. Se si l te ka pa t voye, nou te ka pa t jwenn wòch. Li te ka di nou ale, pa retounen, pa peche ankò. Men li te ka fin di nou li, nou pran woulib, paske gen anpil moun k ap pale deyò a k ap di konsa, otan de fwa w peche, otan de fwa Kris ap padone w, otan de fwa w peche, otan de fwa Kris ap padone w, men l pa di w peche a repetisyon yo pa gen padon. Pa gen padon pou peche a repetisyon yo. M tiye moun jodi a avèk fèm kondisyon m. M mande Bondye, m tiye moun, m pa t konnen jodi a si pou m, m pa t konnen si ke lè m, si ke lè m touye moun nan, si ke se yon gwo peche li ye, paske m pa t konnen, m pa t konnen si sa se yon peche ki depase l ye oubyen si se yon peche ki ke kote Bondye kapab kondane m. Men apati ke m ale legliz, oubyen menm si m pa al legliz, nan kamyonèt la, nan vwazinaj mwen, oubyen nan yon mesaj m ap gade sou rezo sosyo a ki di ke m pa t fè moun pa dwe tiye moun, epi m pran bib mwen, oubyen m chèche sou Google, m chèche kisa tèks sa vle di, kisa k pale, kisa k ka kondane nou, kisa k ka sove nou, ki ansèyman Bondye, Jezikri te ban nou. Ebyen kounye a lè m vin fè eksperyans m wè ki ansèyman Kris lan te ban mwen, m vin konnen lapawòl, m di bon m repanti. M pa gen dwa fè sa ankò. Ou antre legliz, ou konvèti, ou repanti, ou chanje. Epi kisa w fè nan de twa jou ankò, ou tounen bak ou fè menm bagay la. Gen padon pou peche w la? Non, paske w fè larepetisyon. M mande padon deja paske m pede fònike, kounye a la menm, m sipoze, toutotan m ap mande padon pou fònike, m ap fònike, mande padon, fònike, mande padon, fònike, yo pa padone vre. Peche m yo pa padone vre paske yo toujou ret nan tèt mwen kòmsi m kapab di konsa, kèt mesye, m fè, m pa t dwe fè sa. Konsyans mwen ap repwoche m. Toutotan konsyans ou ap repwoche w, ou gon bagay lakay ou ki pa oke. Depi konsyans nan repwòch, depi konsyans ou ap repwoche w, ou vid. Konsyans ou pa gen dwa repwoche w. Paske m pa ka fin fè byen pou konsyans mwen repwoche m. Hein? M pa ka fin ede yon moun sòti nan yon twou pou konsyans mwen repwoche m paske m fin fè yon bagay ki bon, ki bèl nan je Bondye. Li kapab lèd nan je w. Li kapab montre ke m se yon moun ki ensanse nan je w. Men nan je Bondye pa gen pi bon aksyon m te ka poze ke sa. Pa gen pi bon, pi bèl aksyon m te ka poze ke aksyon sa ke m poze a nan je Bondye. Malgre l pa bèl nan zye w. Malgre l pa gen valè pou ou. Malgre sa m ap di w jodi a pa gen valè pou ou. Men nan je Bondye ou pa konn ki pri l genyen. Depi m fè l avèk tout kè m. Depi m fè l nan volonte Bondye. Ou pa konn ki pri sa m ap di w jodi a genyen. Men ou menm ou pa konnen valè li. Hein? Ou pa konnen valè li. Ou pa konnen valè li, ou pa konnen ki enpòtans li, ou pa konnen ki enpòtans sa. Ou pa konnen enpòtans li, men ou pa konn ki pri l gen nan je Bondye. Zanmi m, frè m, sè m, vin tou chèche fè eksperyans pa w avèk Bondye. Chèche fè eksperyans, pwòp eksperyans pa w avèk Bondye. Wi, sè sèvant sa di m konsa ke men sa Bondye fè pou li. Li te fè kansè, li geri. Li te fè sida, li geri. Mwen menm tou jodi a, se pou m mande sèvant sa menm, avan ke m anvye de sa Bondye fè pou sèvant lan, se pou m poze sèvitè a sèvant lan kesyon, pa ki chemen w pase pou Bondye fè bagay sa pou ou? Paske mwen pa dat m ap priye, m al sou lamontay pitit m poko janm jwenn li. Pa ki chemen w pase? Eksplike m kondisyon vi w, kòman w ap viv? Kijan w ap viv? Fon ti pale m de ou enpe. Ki relasyon w avèk Bondye? Silvouplè, fon ti rakonte m. Sèvitè, sèvant la ap rakonte w kondisyon de vi l. Epi w ap gade pa w la, w ap wè w lwen de li menm. W ap wè konpòteman w genyen an diferan, trè lwen de sa l genyen an. Epi kounye a ou menm ou pral chèche di Bondye, m ta renmen sèvi w fidèl. M ta renmen mache avèk ou. M ta renmen fè volonte w, Senyè. M ta renmen swiv ou. M ta renmen mache menm jan ke w mache. Paske ou se yon moun ki dwat, m sipoze dwat tou, Senyè. M vle dwat tou, Jezi. M vle mache tankou jan ke w mache. Sa Bondye fè pou sèvant la, l pral fè l pou ou tou. Paske li di w li pa bay manti, li te konn bay manti, l repanti. Li di w pandan ke l avèk viris sa nan san l lan, l te konn fònike, l sispann fònike. Li di w konsa l te konn fè vye zak malonèt, li pa fè vye zak malonèt sa yo ankò. Li di w ke l pa fè vye zak malonèt sa yo ankò. Hein? Pandan ke l di w li pa fè yo a, li di w li pa bay manti, li pa vòlè, kounye a wè, kòmsi tout sa l ap di w li pa fè yo, epi ou menm lè w gade, ou wè se yo menm w ap fè, fò w kesyone tèt ou. Si ke l resevwa gras sa yo, si ke Bondye itilize l konsa, mwen menm tou, bon m kite bay manti, bon m kite vòlè, bon m kite fè tripotay sou moun, bon m kite sistèm afè egoyis mwen, bon m kite afè rankin mwen, bagay pa janm fini pou mwen, bon m kite afè zenyèz mwen an, epi desann ou nan lapriyè. Se konsa wi Bondye te Bondye Chadrak Mechak Abèdnego a. Lè ke Chadrak Mechak Abèdnego pa aksepte mete jenou yo, lè ke yo pa aksepte pwostène devan zidòl la, wa di konsa pran yo, lage yo nan founèz dife a, e l pase lòd pou chofe l byen chofe. Yo di Bondye, yo di wa, mon wa, nou pap obeyi, nou pap ajenou, nou gon sèl Bondye. Sèlman Bondye nan syèl la nou gen pou nou pwostène devan l, men non pa Bondye w fè avèk men w nan, men non pa Bondye lòm fè avèk men n nan, nou pap pwostène devan l. Twa mesye yo jire tout moun met ajenou, paske lòd la te pase pou tout moun adore imaj la. Malgre se t on konplo l te ye. Tout pou tout moun adore imaj la. Mesye yo di non yo pap adore l. Chadrak Mechak di yo pap adore l. Jodi a ou menm tou se pou sispann fè sa w ap fè a ki pa bon an pou Bondye kapab vin devni Bondye Jan avèk Jàn, jan ke w rele a Maryàn nan. Bondye Maryàn nan, tanpri sa w te fè pou Maryàn nan, ou ka fè l pou mwen tou. Wi, Bondye Mechak Abèdnego a, li kapab Bondye m tou. Lafwa mesye yo pa pèmèt yo pwostène, pa pèmèt ke yo ajenouye yo nan pye l. Non ditou. Lafwa yo pa pèmèt yo fè betiz konsa. Lafwa Jozèf pa pèmèt Jozèf al kouche a madan Potifa. Non, lafwa Jozèf pa pèmèt li fè sa. Lafwa Jozèf pa pèmèt li fè sa. Non. Lafwa Estè pa pèmèt Estè rive twò lwen, fouye anndan manti a, pèdi. Non, li pa pèmèt li fè sa. Kwayans Estè pa pèmèt li fè sa. Non, li pa dakò, li pa fè l. Hein? Li pa fè l, li pa fè betiz sa. Non, li pa fè l. E wa pase lòd, lage mesye yo nan tou dife a. Lage yo nan founèz dife a. E lè ke yo fin lage Chadrak, Mechak, Abèdnego nan dife a, kote wa chita, wa wè se 4 moun ki desann nan dife a. E m ap di w sa, depi w nan kondisyon pou sèvi Bondye, depi w nan kondisyon pou sèvi Bondye, menm lapriyè w pral lapriyè, si ke w santi gon bagay ki te pase nan vi w nan jounen an, si gon bagay ki pase nan tèt ou nan jounen an ki te okipe panse w, ou santi ke w kòmsi prezans Bondye elwaye w, Pa kouri al lapriyè kòmsi w pral lapriyè chèche pou w chèche prezans Bondye non. Desann ou pito. Imilye w pito devan Bondye. Imilye w devan Bondye. Fè Bondye imilye w, desann ou. Mande Bondye padon. Mande Bondye, fè Bondye konnen ke w regrèt ke w te fè sa w pa t menm rann kont. Ou pa t atann si se tout efè sa l t ap fè. Ou pa t konnen si se yon peche l ye. Ou pa konnen si l te ka mete dlo nan zye. Ou pa konnen si l te ka fè moun atriste. Ou pa konnen si l te ka koz lamò. Ou pa konnen si l te ka atriste Sentespri nan lavi ou, si l te ka retire Sentespri nan lavi ou. Priye Bondye pou li. Men pa kouri di Bondye, retounen bak nan vi mwen. Bondye pran, non. Pa n pa fè ipokrizi. Sinon n ap travay. Sinon pami moun Kris ap di mete deyò tankou chyen yo, nou ka tankou yo. Se pou nou gon relasyon, se pou nou fè pwòp eksperyans nou avèk Bondye. Eksperyans mwen ak Bondye di m pa gen dwa mete pye m lakay ougan. Eksperyans mwen avèk Bondye di m pa gen dwa rayi moun pou sa l posede. Eksperyans mwen kay avèk Bondye, li fè m konnen ke, li aprann mwen ke m pa gen dwa kite sèvi Bondye. Eksperyans mwen fè m konnen, eksperyans mwen a Bondye tou, li fè m konnen tou, li montre m tou, li ban mwen prèv mwen nan de pla men m ke m pa gen dwa negosye Bondye m nan pou anyen nan mond sa. Sa se eksperyans pa m avèk Bondye. Eksperyans pa w avèk Bondye, chèche l. Chèche fè yon eksperyans, chèche mennen yon eksperyans, chèche gon eksperyans avèk Bondye. Antre w nan entimite w, antre nan relasyon w avèk Bondye. Viv nan yon entimite, gade jan ke w ap viv avèk Bondye a. Nan relasyon w gen avèk Bondye, tèt a tèt la. W ap wè menm si w ta di yon bagay, gon bagay ou di, Wouch, w ap gentan wè kèt m pa t dwe di l. E pa yon bagay ki egzajere non. Men pawòl sa pa dwe sòti nan bouch ou. Paske eksperyans ou fè avèk Bondye a, jan ke l kalifye l la, jan ke se kòmsi m te kapab di w, se yon egzamen m al fè. M ale nan egzamen an, men m pa konn kòman egzamen an ap devni. M pa t menm etidye paske m pa konn ki kesyon yo pral poze, m pa konn anyen, sèlman m jis ale nan konkou a. Men avèk lafwa m al nan konkou a, se pou m reyisi, se pou m pase. Epi rantre m rantre nan konkou a, sa w tande lè y ap, moun ki pase yo, moun ki bon yo nan konkou a yo, lè y ap site non yo, lè m gade m wè yo site non m. Si yo di gen 10 moun nan konkou a ki bon, epi m wè yo rive nan uityèm non m site, sèke m bon. Hein? Sèke m bon. Si yo rive nan onzyèm la non m poko site, m pa bon nan konkou a. Men nan dizyèm nan non m site, m wè m bon nan konkou a. Se sa k fè m konnen eksperyans mwen avèk Bondye s on bon eksperyans li ye. E eksperyans mwen avèk Bondye di m kenbe pèsevere nan lafwa. Pèsevere nan lafwa. Chadrak, Mechak, Abèdnego di yo p ap pwostène. E lè yo lage yo nan founèz dife a, kisa yo fè? Yo pa desann pou kont yo. Bondye pa kite yo pou kont yo. Ou menm jodi a ki plase lafwa w, ki mete tout ou menm nan Bondye, Bondye p ap janm abandone w. Piga w janm negosye pou anyen. Menm si w te wè yo te brake zam sou ou, menm si w te wè yo t ap tire anlè, menm si w te wè yo gentan fè premye kout katouch sou ou, gade lafwa tankou Mechak, Chadrak, Abèdnego. Mesye yo pa t janm doute. Yo pa t janm doute. Non. Yo pa t janm doute. Pou relasyon, Jozèf te ka kouche madan Potifa. Li te ka pran nan pyèj la. Pou relasyon. Men Jozèf konnen kote l sòti. E moun sa k anndan Jozèf la, sa ki avèk Jozèf la, plan Bondye gen pou Jozèf la, se pa plan pou l kouche madan Potifa. Se pa plan pou l kouche madan patwon li, non, se pa sa. On senp esklavaj ou ye. Ou pa menm nan peyi w. Ou pa menm moun tè a menm. Se te yon gran kontantman pou li. Jodi a menm jan l ka yon gran kontantman pou yon jèn gason ki al nan relasyon avèk yon moun ke l pa ta sipoze ale. Hein? Lè w gade yon moun, lè w gade, ou ka wè yon moun ki tèlman kòmsi jan yo konn di a, kwa yon moun nan sòti, yon moun kòmsi, yon moun lari, epi w wè l rive nan relasyon avèk yon moun, li rive nan relasyon avè l. Premye moun ki pral di bagay la se li paske l kontan, l fyè avèk moun sa sot nan relasyon an. Paske l pa tip de moun sa. Li menm avèk moun sa m kapab di w, se de moun ki diferan, ki lwen, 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 lwen. Menm aksidan pa ta ka fè yo rankontre. Epi l jwenn yon opòtinite, l antre nan relasyon, l ap kontan l livre l. L ap kontan antre nan relasyon, men Jozèf pa t fè sa madan Potifa. Jozèf te di non. Olye Jozèf rete pou l ta al nan bagay madan Potifa, pou madan Potifa ta mete men sou li, l kite rad la bay madan Potifa. Kite rad ou bay lemonn. Kite rad sou ou a bay lemonn. Hein? Kite rad la bay lemond. La Bib di sa, Jezi Kri di l. Si ke ou ta wè yo ta vle pran vès la, kite sa anba tou. Bay li, bay li. Yo vle pran sa sou mwen, si se rad la ou vle pran mete m toutouni, mete l. Paske pa mwen menm, pa avèk pwòp fèm kondisyon pa m met tèt mwen toutouni, men se ou k mete m toutouni pou laverite. Chadrak, Mechak jire yo pap pwostène, yo pap adore, yo lage yo nan founèz dife a. Ebyen, Chadrak, Mechak, Abednego pa t rete pou kont li. Bondye li menm li te delege lame zanj li. Bondye li menm te an pèsòn avèk yo. Kris la te an pèsòn avèk yo, paske Labib fè nou konnen ke, Bondye fè nou konnen, si se pa li k bay pèmisyon, on pye cheve nan tèt nou pa kapab deplase, on pye cheve nan tèt nou pa ka rache. Non! Si se pa volonte Bondye, on pye cheve nan tèt nou, wi. Alevwa, on pye cheve nan tèt nou. E lè wa wè se 4 moun ki desann, li di, konbyen moun nou te lage? 3 moun. Kòmsi se 4 mwen wè. Wi, se 4 moun ki ladann. Se 4 moun ki ladann. Gade lafwa. Penpòt jan w te ka wè 2021 parèt, 2022 parèt, 2023 parèt, 2024, tout rès sa k gen pou vini yo, vin parèt. Gade lafwa. Gade lafwa. Se nan soufrans sa w ye a Bondye ap vin delivre w. Se nan soufrans sa w ap andire a. Se ladan Bondye ap vin pran w. Epi Bondye pral mete so sou ou. Lè ke Bondye mete so sou ou, se la non w pral ekri nan liv lavi a, makomè. Frè m, sè m, se nan tribilasyon sa a non w pral ekri nan liv lavi a. Se nan moman founèz sa, se kote ou wè dife ap chofe, yo di ke yo pral lage sou ke ou pa adore, ou pa aksepte adore estati a, se la non pral ekri. E se la non pral pi fonse. Gon jan non an ekri, ou gon jan yo repase yon plim sou li oubyen yon fet pou l ka pi fonse. Pa gen pa wè la, pa gen mal ekri la. Pa gen mal ekri, pa gen pa wè. Pa gen pa wè, pa gen mal ekri. Non, w ap wè kiyès moun li ye. Se sa Bondye fè sou lavi 3 mesye sa yo. Se sa Bondye fè nan lavi yo. Se sa Bondye fè nan lavi Danyèl. Danyèl p ap negosye Bondye l la pou anyen. Danyèl jire kanta Bondye l la, l ap rete Bondye l, li p ap negosye Bondye l la. Danyèl p ap bay manti pou Bondye l la. Sa Danyèl wè a, se li menm li fè paske l fè yon eksperyans avèk Bondye. Gen bagay pyès moun pa t ka rakonte, pyès divinò, pyès moun ki li nan zetwal, nan lalin pa t ka rakonte. Men Bondye itilize Danyèl, Danyèl rakonte jan de bagay sa yo avèk wa. Danyèl di wa men rèv ou te fè a, men ki rèv li te ye. Èske w kapab devine yon rèv yon moun fè? Yèswa m te fè yon rèv wi, devine kisa l ye. Di m kisa rèv m te fè yèswa ye. Kòman w ka fè konnen? Non, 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 w pa ka konnen. Men Bondye te sèvi avèk Danyèl. Bondye itilize, Bondye sèvi avèk Jozèf. Eksperyans Jozèf fè avèk Bondye, m pa ka pral nan an afè avèk madanm Potifa. Eksperyans Danyèl avèk Bondye, m pa ka vin pase la pou lèd. M pa ka vin fè tenten la pou moun. M pa ka vin negosye, m pa ka vin nan negosye. Vye bagay ki pa enpòtan, ki vye bagay Bondye pa pran plezi ladan. M pa ka vin nan negosye vye bagay abominab. Non, m pa ladan yo. Yo fè konplo kont Danyèl. Yo fè jete Danyèl nan tou fòs lyon an. E fo! E fo! E Bondye nan syèl la, Bondye Danyèl la, li pwoteje Danyèl kont bouch lyon yo. Amèn. Li pwoteje Danyèl kont bouch lyon yo. Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a, li pwoteje l nan founèz dife a. Jiskaske lè l sòti, wa a di, se ou, se Bondye Mechak, e se Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a, se li menm ki Bondye. Apati de jodi a, se li menm pou tout moun adore. Kèlkeswa sa w te ye. Kèlkeswa sa w te ye, ou pa wè gen moun, li jete dlo, li mache kay ougan, li menm lougawou nan ougan, li vin gen dife nan dan l, dife nan zong li nan mache kay bòkò. Gon moman k rive, li di bon, tout kote m fè pa gen lavi, m antre nan Kris. E si l antre nan Kris serye, si se Bondye ki rele l serye, e se si depi w wè moun nan antre, Si l vin sou kou, depi w wè l vin sou kou, w ap konnen. Depi se li menm ki pot tèt li vini, li vin regle afè biznis, depi se li ki bay tèt li, w ap konnen. Paske imedyatman l rantre, l a pral anvizaje de biznisman, li pa nan afè nanm ansanm avèk ou, s on kesyon de ban m ma ba w. S on kesyon de afè lemond li l ap regle, li pa nan kesyon nanm, afè nanm ou an, degaje w chèche nanm kote w vle, mwen menm e pa nan afè nanm mwen ye. Men depi se Bondye ki rele l nan mache lakay ougan nan Bondye di sispann mache kay ougan jèn fi, jèn gason sispann mache kay ougan. Dat w ap tann poud pou entèl li pa janm pran. Dat ou fè kou monte sou li li pa janm pran. Dat ou ba l lajan monte li pa janm pran. Sispann jèn gason. Sispann jèn gason. E lè w wè ke jèn gason sa, lè w wè ke moun sa li menm li repanti li vin jwenn Bondye, li p ap, l ap difisil pou l vin jwe. E se si si l vin jwe, li tou pèdi. Paske ènmi an p ap ba l yon lòt chans. Ènmi an p ap ba l yon lòt chans la. Depi l vin jwe, li tou pèdi. Gen moun li soti lakay bòkò oubyen li te nan manbo, li te nan bòkò kèlkonk, li t ap sèvi lwa, li di bon, m konvèti, m lave men m, li fè tout bagay. Epi tou, pandan l vini, li kòmanse pèsekite nan levanjil, l ap sèvi Bondye, l pèsekite, li agoch, li adwat, li gen tout touman, tout bagay li pa t konn, bon, sa l pa t konn menm gen, men kounye a l ap vin gen yo, ki sa l fè? Li tounen bak nan dyab la. Ki sa l fè? Li pa gen chans retounen legliz ankò. Li tou mouri. Dyab la p ap ba w yon dezyèm chans. Ènmi an p ap ba w yon dezyèm chans. Paske l gentan wè sa w fè, li konnen si l pa tou fin avè w la, li rale w tounen. Si l pa tou fin avè w la, pa gen repanti. Si l pa tou fin avè w la, ou pral repanti kanmenm. Paske gon dandin Bondye pral ba ou, ou pa ka pa repanti. Ou pa ka pa mache dans la volonté de Dieu. Chèche fè eksperyans ou ak Bondye. Bondye Jakòb la, Bondye sèvi avèk Jakòb. Bondye Abraram nan, Bondye sèvi a Abraram. Bondye teste Abraram. Abraram gen eksperyans, fè eksperyans li avèk Bondye. Eksperyans Abraram avèk Bondye. Abraram pa ta ka di Bondye yon sèl grenn pitit, m pa ka pral ba w Izarak an sakrifis, non. Abraram gen tan fè eksperyans li avèk Bondye. Abraram konnen kiyès Bondye ye. E lè Abraram fin fè pwòp dènye grenn, pi lòt grenn eksperyans Abraram fè avèk Bondye, lè ke l al mennen ti pitit li pou ke l al sakrifye l an sakrifis pou l ofri bay Bondye, kòm ofrand bay Bondye. Epi Bondye di l, lonje kò w nan touf bwa la, w a wè yon belye, yon mouton, pran l, ofri l an sakrifis. Pran l pito. Hein? Lè ke Bondye, sa se eksperyans Abraram avèk Bondye. Men pandan m ap di Bondye Abraram nan, sa w te fè pou Abraram nan, jan w te itilize Abraram nan, itilize m konsa. Èske m nan kondisyon pou m resevwa gras sa Abraram te jwenn nan? Jan Abraram t ap viv avèk Bondye, kondisyon de vi Abraram te gen a Bondye a, mwen menm èske m genyen l? Frè m, sè m ki legliz, pa bay tèt ou manti. Pa bay tèt ou manti. Èske w genyen l? Pandan ke m ap di Bondye m vle ranpli, Bondye m vle dis, Bondye m vle dat, Bondye m vle sesi, Bondye m vle sela. Èske m nan kondisyon sa tou? Jan ke Bondye itilize Jakòb, jan ke Bondye sèvi avèk Jakòb, èske mwen menm m gen yon kè ki menm jan avèk Jakòb? Èske m gen yon kè pou m resevwa mati tankou Jakòb? Èske m gen yon kè pou m aksepte tout sa moun fè m menm jan avèk Jakòb? Èske m gen yon kè pou m di Bondye, bon m pa kapab ankò? Èske m gen kè sa a? Èske m s on moun konsa? Non, m pa yon moun konsa, okontrè m s on moun je pou je, dan pou dan. Ou pi pou mwen, m pi pou ou. Ou koupe yon manti sou mwen la, m al koupe yon lòt manti sou ou. Ou tann poud pou mwen, m tann poud pou ou. Tandike m ap di Bondye Jakòb la fè l pou mwen. Bondye Abraram nan fè l pou mwen, non. Bondye sa a, Bondye Abraram rele l, li rete Bondye Abraram. Si w pa chèche fè Bondye Bondye w, ou nan gwo erè. Sa Bondye te fè pou Abraram nan, si w pa chèche, si w pa mete kò w nan kondisyon pou resevwa nan men Bondye, si w pa chèche antre, viv an kominyon avèk Bondye, si w pa chèche fè la volonte de Dye, jan w wè Bondye te bay Àn pitit la, si w pa mache nan kondisyon pou resevwa, se pa pitit w ap jwenn. Ou kay bòkò w nan priye Bondye, sa w te fè pou Àn nan w ka fè l pou mwen tou? Non! Àn lamante, moun ale, moun sòti nan tanp lan, moun fin priye, Àn poko janm ka fin priye. Mari Àn ap dòmi, Àn poko ka dòmi. Mari Àn gen lòt okipasyon, Àn menm okipasyon l se lamante nan pye Senyè a. Men ou menm ou pa gen tan pou lamante, men w bezwen sa Àn, sa Bondye te fè pou Àn nan fè l pou ou, se mirak ou bezwen al achte mirak, epi y ap ba w mirak pitit. Y ap ba w mirak pitit. Ou bezwen mirak al chèche mirak. De nos jours, yo pa di nou priye ankò paske nanm nou pa gen enpòtans. Nanm nou san enpòtans pou anpil legliz. Legliz kounye a laplipa nan yo pa gen afè de nanm ankò, se yon afè, se afè de fè tanp. Fè tanp. Gon tèt cho ki di se Ayiti Kris ap vin desann nan, lè Kris vini se Ayiti l ap vini, m pa konnen yon mesye tèt cho oubyen yon madanm tèt cho, moun tèt cho rezo sosyo k ap di ke men kote Kris ap vini Ayiti. Kounye a ou pa konnen, bon, kòm se kreyòl m pale, Ayisyen fin fou. Ayisyen fin fou nan konstwi, nan bati gwo tanp, gwo sesi, gwo sela, epi pandan tanp sa yo, lajan w ap resevwa, konbyen nanm? Konbyen nanm nan moun sa yo ki bay gwo ofrann sa yo ki an kondisyon pou sèvi Bondye? Ki nan kondisyon vrèman pou sèvi Bondye? Konbyen moun sa yo nanm yo pwòp ladan yo? Konbyen nan yo ou pale avèk yo pou nanm yo? Konbyen nan yo lè w fin pran nimewo transfè a, ou di fon ti pale m de nanm ou non, ki relasyon w gen avèk Bondye? O mèsi sè mwen, m ap leve w nan lapriyè, m p ap neglije. Priyè maten an se li, priyè midi a se li. Èske w konnen, èske w pale avè l deja pou nanm ni? M ap priye pou ou, men ou menm ou bezwen priye pou tèt ou osi. Si w p ap lapriyè pou tèt ou, priyè m nan sèlman, priyè m nan sèlman ap ba w pitit la. Si ke ou menm ou pa gen lafwa, m ap priye pou ou kay bòkò, m ap priye pou ou nan tout zen nan rezo sosyo, epi ou bezwen pou priyè m nan sove w. Non, frè m, sè m, se ou menm dabò ki pou desann ou, se ou k pou imilye w, se ou k pou fè rechèch ou, se ou k pou chèche sa w bezwen nan men Bondye. Se ou k pou chèche l nan men Bondye, pou Bondye ba ou l pandan ke Bondye fin ba ou l, pandan Bondye wè w gen yon kè vrèman, ou vle resevwa, ou bezwen. Bondye wè w nan nesesite, Bondye wè w lamante twòp, Bondye wè w imilye w twòp devan l. Bondye, se pou sa, Bondye, se pa san rezon lè yon moun ap kriye nan pye Bondye, l ap lamante nan pye Bondye, li imilye tèt li, li mete l pa anyen devan Bondye, non. Bondye vle sa wi, se ladann Bondye pral wè, Bondye pral pran ka w, Bondye pral gade, pran ka w la plis an konsiderasyon wi. Men lè w kanpe an gwo towo, ah, kot ti sa Bondye pa ka ban m la? Hein? Non, se pa kot ti sa Bondye pa ka ba ou a. Se nan lapriyè pou jwenn li. Se nan imilyasyon ou imilye w devan Bondye a w ap jwenn li. Se nan desann ou an mete w pa anyen an w ap jwenn li. Eksperyans mwen avèk Bondye, daprè eksperyans mwen avèk Bondye, si ke m ta tounen nan lemond, si ke m ta tounen al fè lemond plèzi, dyab la e pa manje pou l ta manje m non, se vale pou, paske lè l ap manje li pran gou, men lè w vale w pa pran gou a. Se vale pou l ta vale mwen. Si m ta gade dèyè, hein, si m ta gade dèyè, si m pa ta ka fè tankou Chadrak, Mechak, Abèdnego pou m refize desann mwen devan lemond, pou m ta di pou m jire non m pa gen dwa, m p ap obeyi devan lemond, m p ap obeyi. Non. Antikris parèt, se pou nou gen yon sèl Dye, yon sèl òd, yon sèl sesi, yon sèl sela. Obeyi, desann nou, non m p ap obeyi. Paske m konnen pawòl sa yo deja, yo pa ka fè m pè, m pa pran nan riz yo. M pa pran nan riz yo, kounye a se sali m ap tann. Se Bondye m ap tann, m pa pran nan riz yo. Mouri m ap mouri pou Kris. M p ap mouri kòmsi, m pa, m met, m pwostène devan l, m adore bèt la, m pwostène devan bèt la. M ap mouri kanmenm. Men pito m kwè nan Kris mouri avan lè. Mouri apre lè, mouri avan lè san Kris se mouri san, depi w mouri san Kris, ou mouri anvan lè, ou mouri apre lè, ou anyen, ou pa gen anyen, ou te mèt fè konbyen syèk sou tè a. Depi ke w mouri san Kris, ayayay. Depi ke w mouri san Kris, se menm jan lè w wè mayi a gen bèl po sou li epi w kale l, bwa pa gen anyen sou li. Li pa gen kenn grenn. Mouri san Kris, ou mouri a 10 an san Kris, ou mouri a 15 an san Kris, ou mouri a 100 an. Ou pa mouri avèk Kris nan lavi w, ou pa mouri pou Kris, ou pa mouri nan Kris, ou fè erè. Ou te mèt mouri depi lè w te gen 4 an. Ou te mèt mouri depi jou w te fèt la. Bat sèlman kenpòt jou m mouri a se pou m mouri pou Kris. M ap mouri pou Kris. Se pa mwen ki di l non. Labib rakonte nou fè nou konnen sa tou wi. Kris menm di l wi, li di pou non m nou gen pou soufri. Hein? Li di sa tou avèk Pòl wi. Li di pou non l, Pòl gen pou l soufri. Lè Pòl kòmanse wè l ap atake, Pòl vin pran konsyans, Pòl di, men vwa k te pale avè m nan, li te di m konsa, Jezi te di m pou non l. Hein? Vwa k te pale avè m nan, li te di m l ap di m tout sa pou l di. E lè Ananyas te vini, kisa l di m? Li di m, men kisa Bondye m nan voye m fè? Bondye, Bondye, Bondye voye l fè pou mwen. Hein? Men kisa Kris te di pou mwen? Kris di pou non l m ap soufri anpil. Men komisyon an. Li di pou non l m ap soufri anpil. Ebyen, sa vle di m konn sa sa vle di soufrans. M konn sa sa vle di mo tribilasyon. M konn sa sa vle di soufrans. Zanmi, frè m, sè m, ou menm ki anndan legliz, chèche fè pwòp eksperyans ou avèk Bondye. Wi, m ka konprann, lè w gade sèvant sa kapab di w konsa ke li pa t gen kay, li vin gen kay. Li pa t gen machin, li te vin gen machin. Yo te konn ap imilye l pou gode manje, men jodi a e li menm k ap fè lach, se li menm k ap fè don avèk moun. Se li menm k ap bay moun don, se li k ap bay moun manje, se li k ap bay moun kote pou moun dòmi. Mande l nan ki kondisyon avan w rayi l. Avan w di l ap pouse dyòlè konsa. Padon, avan w di l ap pouse dyòlè konsa. Mande l nan ki kondisyon. Mande l ki relasyon l gen avèk Bondye. Ki relasyon l gen avèk Bondye. Anvan l di w kounye a ènmi an se mach pye l la, mande l nan ki relasyon, kòman ènmi an fè devni mach pye l. Kounye a l pral di w men kòman ènmi an devni mach pye l. Li pral di w men ki sa l fè avèk Bondye. Men ki pakou, men kote l sòti avèk Bondye, e men kote Bondye mete l, e gon kote Bondye pral mete l ki pi wo toujou, se pou li l ap travay kounye a. Kounye a ou menm w ap pran konsyans de ou. Si ke w ta menm jan avè l. Si ke w ta vle menm jan avè l. Pa jodi demen non. Sa ka pran anpil tan sou vi w anvan w resi menm jan avè l wi. E se si pou w ta menm jan avè l, ou p ap janm mouri. Tout bagay te mèt rive. Ou te mèt kanpe poto limyè ap tonbe, fil wot tansyon ap tonbe, moun ap mouri. Ou p ap mouri paske gon kote Bondye pral mete w. Li poko mete w la. Fòk li mete w la. Bondye pa janm bliye pwomès li. Depi ke m di, sa se entèl te di a, men kijan n viv, men kòman n rete. Li menm li gon vi de priyè, li pa gen tan pou zen moun, li pa gen tan pou bagay moun. Li gon gade, madanm sa toujou an konsekrasyon. Madanm sa toujou gon jan l ap desann li nan pye Bondye. Li toujou gon jan l ap lamante nan pye Bondye. Ebyen ou menm kisa w fè? Pa kouri ni k al lamante non. Pa kouri ni k al desann ou non. Di Bondye, m vle sèvi w fidèl. Bondye m vle sèvi w fidèl. Bondye m vle swiv ou. Bondye m vle mache ansanm avèk ou. Wi Jezi m konnen ke w te mouri pou mwen. M konnen w te bay lavi w pou padon peche m yo. M konnen w te mouri pou m te kapab gen lavi jodi a. E se pa yon ti bout lavi pou ti kal tan m ap viv la non. Men yon lavi ki p ap janm fini. Tanpri, m vle wè glwa w. M vle wè w. M vle viv pou ou. M vle fè volonte w. M vle mache menm jan ke w mache. M vle dwat tankou w. M vle kite vi abomin, tout vye bagay abominab sa yo m ap fè a. M vle kite yo. M vle kite mond lan, avèk tout vye dezi ki nan mond lan. Tanpri, pran mond lan non. Eksperyans mwen fè ak Bondye. Eksperyans mwen fè ak Bondye. Menm si zam ta va brake nan zòrèy mwen pou m nye Bondye. Pou m di se yon lòt Dye ki Dye reyèl pa m nan. M p ap di l. M ap mouri. Mouri pou verite. Se toujou lanmò m ap pase pa lanmò kanmenm. E moun ki nan Kris pa janm mouri. Pa gen kondanasyon pou moun ki nan Kris. Pa gen lanmò tou pou moun ki nan Kris. Bondye di se nan nou menm lòm, nou wè lòm parèy nou mouri, men pou li menm kenn moun pa mouri. Pèsòn pa mouri. Non, nou sispann viv sou tè sa. Men nou pa mouri. Lè w mouri, nanm nan mouri. Nanm moun konn mouri, nanm nou pa mouri. Hein? Nanm nou pa mouri. Nanm nou te ka mouri, men Kris vini l deja peye pri lanmò pou nou. Mò où est ta victoire, mò où est ton aiguillon? Mò, lanmò pa gen kenn efè ankò. Lanmò san efè, mesye lanmò pa gen kenn viktwa sou mwen ankò. Menm si m mouri, m pral reviv. Pa ka nye Kris poutèt pou m pa mouri. Rejte Sovè m nan pou m pa mouri, non. Non, eksperyans mwen avèk Bondye. Relasyon m gen avèk Bondye, entimite m avèk Bondye. Jan ke Bondye sèvi avè mwen. Jan ke Bondye itilize m. Jan ke Bondye pale avè m. Menm si m ta fè kenpòt betiz la, se pou m gade kote m sòti. Gade kote w sòti. Jodi a m vin di w, m fè videyo sa pou ou. Bondye Danyèl la w ap rele a. Bondye Moyiz la, li ka Bondye w tou. Men kesyone kòman ki relasyon Moyiz avèk Bondye te genyen. Ki kòman, ki konpòteman Danyèl te genyen anvè Bondye. Wi. Bondye Eli a, ki konpòteman l te genyen avèk Bondye? Ki jan l t ap viv? Nan ki kondisyon l t ap viv avèk Bondye? Ki jan l te mennen bak li? Hein? Bondye David la, ki jan David te mennen bak li? David te tande vwa Bondye oubyen l te tande vwa lòm? David t ap fè lòm plèzi oubyen l t ap fè Bondye plèzi? Bondye David la, li ka Bondye m. Men se sa Bondye te fè pou David la, Bondye ka fè l pou mwen tou. Men kondisyon David te genyen an. Ankò, jan David t ap mennen vi l avèk Bondye a. Jan David te mennen vi l bak li dwat devan Bondye a. Èske m fè l konsa? Èske m fè l konsa pou m resevwa? David te mete l nan yon pozisyon tankou yon moun ki toujou bezwen. Yon moun ki toujou vle di, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Se konsa David te toujou ye. Ban mwen, ban m gras ou. Hein? Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban m gras ou. Bondye ap bay David gras li. Bondye ap transfòme David. Bondye ap fè David grandi. Bondye ap leve David an diyite. Bondye konn chanje moun. Bondye konn chanje moun. Bondye Jakòb la ka Bondye m. Men dafwa, Jakòb te fè yon ve avèk Bondye, li te respekte ve sa li te fè avèk Bondye a. Ve sa Jakòb te fè avèk Bondye a, li te respekte l. Mwen menm, èske m respekte ve m yo avèk Bondye? Non. Epi m bezwen pou Bondye Jakòb la fè sa l te fè pou Jakòb la pou mwen. Sa Bondye te fè pou Jakòb la, m bezwen l fè l pou mwen. Men nou ipokrit. Nou manke konprann. Nou manke konprann. Non. Lapawòl pa yon fab. Li pa yon bagay yo envante. Se pa yon bagay lòm li pran konsa li envante l plap. Mwen menm daprè eksperyans mwen avèk Bondye, m ap di w sa klèman, Labib pa yon envansyon. Menm moun ki tradui l an fransè a, ni sa k te ekri sou wòch tout kote nan mi yo, ki te ekri an grèk, an ebre yo, Yo pa lejand yo ye, yo reyèl. Jezikri te vini an pèsòn vre sou tè sa a. Li te pase nan vant Mari vrèman vre. Sou tè sa a, li te vini vrèman. Paske eksperyans mwen avèk Bondye, eksperyans mwen avèk Bondye, hein, eksperyans mwen avèk Bondye, m pa kapab wè, m pa kapab wè lòt bagay ke sa Bondye, ke byenfè Bondye nan lavi mwen. M pa kapab fè lòt bagay. M pa ka mache dèyè lòt moun ke mache dèyè Kris. Jezikri di pou nou suiv li. Se pou nou pran kwa nou mete sou do nou chak jou. Chak jou, pran kwa nou mete sou do nou. Pran kwa nou mete sou do nou. Yo jete Jozèf nan prizon. Jozèf fin jete nan prizon. Madan Potifa fin fè manti sou Jozèf. Li fè manti sou malere a. Yo jete Jozèf nan prizon. Bondye di se nan prizon an m pral pase avèk ou Jozèf. Si w te antre an relasyon avèk madan Potifa, ou te pèdi. Ou t ap rete esklav a jamè. Men dèske Ou pa t kite vwa madan Potifa mennen w. Ou pa t kite bagay lòm mennen w. Ou pa t kite plezi lemond mennen w. Men w te kite lavwa de Dye mennen w. Jozèf, m pral leve w an diyite. Jozèf, se pou frè w yo vini, pou yo wè se ou menm k ap gouvène, Jozèf. Jozèf, se pou di frè w yo, se mwen menm Jozèf nou te vann nan. Se sa Bondye fè ak Jozèf. Bondye di Jozèf, frè w yo ki te vann ou an, Kòm yo pa t menm manman avèk ou, Jozèf, se pou yo rete pou yo di, 'Sa se Jozèf, pitit papa nou an, wi. Se pou yo rete pou yo al di papa yo, yo wè Jozèf. Se pou Jozèf di yo, 'Al di papa m, m vivan, m pa mouri. Men ki sa m ap gouvène. Men ki lòd mwen. Men ki, gade, men ki plas mwen. Men ki wòl m jwe. Al di papa m, men ki sa nou wè de mwen. E mennen papa m vin jwenn mwen. Bondye di Jozèf, dèske w pa antre an relasyon avèk madan Potifa, dèske w pa aksepte fè betiz sa a, ou kite vwa m pase, ou ret tande vwa m, Jozèf, m pral leve w an diyite. Bondye di Àn, malgre Àn, ou pa ka fè pitit, malgre tout jan w fè Àn, ou pa ka fè pitit, men ou pa janm dekouraje, ou lamante, ou pèsevere, ou lamante, ou pèsevere, m ap ba w pitit. E Àn fè Bondye yon ve, li di Bondye si w ta ban m yon pitit, depi lè w ban mwen pitit sa Bondye, depi m fin fè l m ap mete l an konsekrasyon, m ap konsakre l avèk ou, se pou l sèvi w. E Àn pa t bwè pawòl li. Sa Bondye fè pou Àn nan, Bondye ka fè l pou ou nan pa ka fè pitit ou a. Èske w gon pwomès ki kenbe menm jan avèk Àn? Àn te kenbe pwomès li. Àn fè Samyèl, lè Àn fin fè Samyèl, kisa Àn fè? Àn pa kenbe Samyèl pou li. Àn renmèt Samyèl avèk yon sèvitè de Dye. Àn renmèt Samyèl avèk yon moun Bondye konn pale avèk li. Àn renmèt Samyèl pou grandi lakay Bondye. E Bondye Bondye beni Ann. Bondye beni Ann ankò. Paske Ann pa bliye pwomès li. Ann akonpli pwomès li, ve ke l te fè avèk Bondye a, l akonpli l. Lè ke nou pwomèt lwa n ap ba l manje pou l pa kenbe pitit nou, nou sonje, nou di si nou pa ba l manje a, si nou pa vann byen nou pou nou ba l manje, li ka tou tchwe pitit la. Men lè se Bondye nou pwomèt, kan Bondye fin ba nou, nou bliye Bondye. Bondye tanpri Bondye, si w fè dosye sa yo met sou do m nan, si w fè dosye sa sòti sou do m Bondye, m ap repanti. M ap fè tout vi m ap sèvi w. Se pou m fè tout vi m ap sèvi w Bondye. Enben jou ke dosye a sot sou do w la, dosye a blanchi sou do w la, li blanchi li pa la ankò, dosye a lave, dosye a pa la ankò sou do w. Ou gentan bliye Bondye. Menm rad legliz ou yo mete yo anba matla, oubyen ou bay moun yo, ou di, m bay sè yo rad legliz yo, yo pa ka mete. Humm ou gentan vin yon lòt moun paske dosye a vin blanchi ou tounen bak nan yon lòt kondisyon ou al fon lòt bagay ankò ou al tounen nan betiz ankò epi kisa Bondye pral fè avèk ou Bondye li menm Bondye pral Bondye pa yon Bondye ki egare ènmi an gon lòt opsyon poul pranw nan yon lòt pyèj ankò lè sa ou pral tounen kay Bondye. Bondye di Ann, dèske w kenbe pwomès ou, m ap ba w pitit toujou. M ap ba w pitit toujou. Bondye pale avèk mesye yo. Bondye di Chadrak, Mechak, Abednego, paske w pa aksepte desann devan fo dye a, men w pito mouri pou mwen. M pap kite w pèdi. On plim cheve sou kò mesye yo pa rache. On pye cheve yo pa brile, ata rad sou yo pa flanbe. Ata rad sou mesye yo pa flanbe, wa di konsa mete yo deyò. Lè wa fin di mete mesye yo deyò, 3 mesye yo sòti. Mesye yo pa brile. Wè lè w pa aksepte negosye Bondye pou anyen, wè lè w pa aksepte ni rejte Bondye pou anyen, Se pa nan pre bagay ki, se, gen de lè moun nan vin nan vi w, li fè w, li pwopoze w kèk bagay. Li wè w nan nesesite, li wè w bezwen l, epi l vin fè apwòch sa devan w. Ou wè lè l vin fè jan de apwòch sa yo devan w, ou menm ki di bon, kòm m p ap travay, se moun k ap ede m, se moun k ap ban m manje, peye lekòl pou mwen, si ke l vin fè m apwòch sa, pa gen lechwa non, m oblije. Se pou m sispann oblije. M ap sispann oblije. Toutan w pa janm sispann oblije. Toutan w pa janm sispann oblije, pwoblèm fèk kòmanse l pran nan kò w. Ou kòmanse fèk gen pwoblèm. Se pou w di bon m pa nan kesyon m ap oblije, m dakò sikonstans non. Kris li menm li soufri. Kris pa t vin byen manje, byen bwè sou latè. Men l te vin travay dans la volonté de Dieu. Li te vin travay pou volonte Papa l. Li te vin akonpli sa ke Papa l te voye l fè. Li te gen yon pwomès li te vin akonpli. Li pa t bezwen zanmitay. Li pa t bezwen zanmi gwo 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 chèf prèt yo. Jezikri pa t bezwen sa. Li pa t bezwen zanmi gwo moun. Jezikri pa mache lakay gwo wa yo. Li pa t mache lakay gwo prèt yo, antre anndan lakay yo non. Gen pa t menm konnen l menm. Jan Labib rakonte nou, jan Labib rakonte nou pawòl la, gen gran prèt ki pa t menm konnen Kris la menm non. Gen gran prèt ki pa t menm konnen Kris la, se lè ke yo mennen Kris la devan yo, y ap di, an se ou menm ki Kris la? Se ou menm k ap fè tout tole sa nan lavil la? Kris la pa t bezwen zanmi. Li pa t bezwen ran sosyal. Men ran sosyal fè nou rejte Bondye. Ran sosyal fè nou pèdi. Tès sa Bondye t ap pase nan vi nou an. Tès sa Bondye t ap pase nou an. Nou pèdi poukisa? Nou kwè nan byen materyèl. Nou kwè nan bagay ran sosyal moun. Nou kwè nan zanmi. Nou kwè nan zanmi, nou kwè nan moun. Oh dat li legliz lè lapriyè li toujou sanble li pa sanble li pa kanpe sou anyen. Si te gon bagay serye li ta e mwen ki ta vin jwenn li, e mwen ki pral anche, e mwen ki pral jwenn nan legliz. Humm e konsa yo di. Levanjil pou nanm pa preche. Pa gen levanjil pou nanm. Wè si Bondye pa gentan fè w gras. Si Bondye pa t gentan fè w gras. Si ti tan sa n ap viv la la Bondye pa fè w gras ladan l. Si w panse se nan ane tribilasyon yo. Si w panse se lè Kris vin fin tounen. Dèske legliz fin anlve. Ou panse pral gon lòt bagay ankò. W ap pran sou resif. W ap pran nad marinad. Pa gen anyen ankò k rete. Pa gen anyen ankò k rete. Aksepte Jezikri jodi a kòm sovè pèsonèl ou. Aksepte l kòm sovè e mèt ou. Bondye Chadrak, Mechak, Abèdnego a l ka Bondye w tou. Sèlman poze tèt mwen kesyon. M toujou tande yo di Bondye Chadrak, Mechak, Abèdnego a. Kisa mesye sa yo te ye? Ki kondisyon de vi yo te konn mennen? Kòman yo te konn viv? Kòman yo te konn viv? Èske yo te viv nan volonte Bondye? Èske yo te fè la volonte de Dye? Kounye a m pral chèche konprann istwa sa a. Mwen menm pou m mennen bak mwen byen. Jodi a tou Bondye, Chadrak, Mechak, Abèdnego la ka Bondye pa m nan. Yes. Li ka Bondye pa m nan. Bondye Jakòb la ka Bondye pa m nan. Bondye Abraram nan li ka Bondye m tou. M ap mennen bak mwen nan kondisyon ki pwòp avèk Bondye. M ap mache jan ke Bondye vle m mache. Wi, se pou mache dans la volonté de Dieu. Mache sou liy dwat la. Mache jan ke Bondye vle w mache. Pa mache selon mwen menm. Pa mache pou fè moun plezi. Men mache jan Bondye vle w mache. Mache dans la volonté de Dieu. Si ke w pa mache jan ke Bondye vle w mache. Si ke w pa mache jan Bondye di pou mache. E pou w panse konprann ke ou pral di bon, Bondye entèl la li ka fè l pou mwen. Sa l te fè pou entèl la, l ap fè l pou mwen. Bondye ka fè plis pou ou wi. Bondye ka fè plis pou ou wi. Jan ke Bondye te itilize Moyiz la, l ka itilize w plis toujou wi. Jan ke Bondye te itilize lòt sèvitè, l ka itilize w plis toujou wi. Hein? Jan ke Elize te resevwa yon doub pòsyon nan men Eli a, ou kapab resevwa plis toujou wi. Ou ka resevwa plis toujou nan men lidè w la. Lidè w la ki se yon bon Eli, hein? Ki se yon vrè Eli, ki se yon bon Eli, ou konprann? Hein? K ap mache dans la volonté de Dieu, k ap travay pou syèl. Ou ka resevwa nan men l, wi. Ou ka di l, tanpri, pwisans sa w genyen an, kòman w fè genyen l? Kòman Bondye, jan Bondye itilize w la, fè yon ti rakonte m. Kòman Bondye fè itilize w konsa? Ki kondisyon de vi w ap mennen avèk Bondye? Fè yon ti pale m, ki jan relasyon avèk Bondye ye? Jan l pral di w Bondye ye a, li deja ba w sa Eli, sa Eli te bay Elize a, li deja ba ou l. Paske kounye a li ba w sekrè a. On moun ki di w konsa, men ki jan biznis mache, li pa bezwen achte komès la ba ou non. Ou gen kòb la, li rakonte w kòman pou fè, hein? Ou gen lajan nan men w, oubyen li fè w kado lajan. Li di w konn sa w fè? Depi w achte on sak diri la, ou pral likide l, ou pral vann li, ou achte on sachè daypè, w al likide l. Epi demen si Dye vle w achte 2, ou likide l, epi avèk bèl souri, avèk sajès, avèk amou lè w ap vann pou moun yo, menm si yo pa ta achte, men lanmou ap pèmèt yo achte. M konn achte nan men moun, e pa bezwen m bezwen bagay la non, pou lanmou l. Pou lanmou l genyen, m achte l nan men l, men m pa bezwen. E pa bezwen m pa bezwen non, alò, m pa t nan nesesite l, m pa t ap sèvi a bagay konsa. Bagay konsa m poko bezwen li. Hein? L ap sèvi m se vre yon jou, men m pa t gen pwojè pou li. Sa pa t nan bidjè mwen, bidjè m te gen, lis mache a, sa pa t ladan l. Men moun nan tèlman chouchoute w, tanpri sè m, Bondye ap beni w, fè m vann yon lo zoranj, fè m vann yon lo sitwon, Bondye ap beni w, m poko fè anyen non, m poko tire 5 goud non. Menm si w pa bezwen zonyon, ou pran l. Menm si w te gen zonyon lakay ou, oblije pran zonyon, ou pran bannann, ou pran sa, ou pran sa, ou pran sa, tèlman l gen yon lanmou nan kè li. Tèlman avèk, li di w sa avèk tout yon sajès, li di w sa avèk yon lanmou, li di w sa kòmsi li te kapab met ajenou nan pye w, ou pran l nan men l. Ou wè lè moun nan rakonte w, li di men kòman pou w fè biznis, kounye a ou menm degaje w, al fè biznis. Lè ke ou wè pastè w, lè ke ou wè lidè legliz ou a, lè ke ou wè evèk ou legliz ou a, lè ke ou wè sèvant sèvitè sa li menm li ranpli tout tan, fè yon ti kesyone l. Lè w fin pale avèk Bondye, kesyone l. E se difisil. Difisil! Mwen m ap di w sa. Kèlkeswa jan sa te ye, m p ap janm di sa se lide m san ke Bondye pa montre m li lide m. Se pou Bondye di li se lide m. Menm si w kapab wè l nan tout bagay, oubyen w kapab di ke l ap bagay, m di, a, men Bondye sou li. Men Bondye sou li. Fòk Bondye di wi, entèl se lide w. Entèl ap travay pou mwen. Entèl ap travay nan volonte m. E pa konsa konsa Bondye pral mande w, se pou w mande Bondye dabò. Bondye pa pral di w se manman w ki enpoze w avanse, se pitit ou a ki enpoze w avanse, se zanmi sa, se fanmi ki enpoze w avanse non. Se pou m priye Bondye menm. Bondye pa pral revele nou des choses cachées. Bondye pa t montre Joseph rèv, Bondye pa t dekri rèv la bay Joseph san ke Joseph pa t priye non. Joseph te di, bon, m pa konn sa m pral fè. M pa konn sa m pral di. M pa konnen rèv la l fè a. Kòman? Bondye di Joseph, ale. Depi w rive, se mwen k ap pale, se pa ou k ap pale. Se mwen k pral pale nan ou, Joseph, ale. Ou pa bezwen konn ki rèv li te fè. Ale. Daniel pa konnen rèv la. Daniel pa t konnen rèv la. Men Daniel pa konnen rèv la. Li di, bon Bondye, kòman m pral fè eksplike l, m pa t konnen li. M pa konnen kòman m pral fè eksplike l. M pa t konnen kòman m pral fè eksplike li. Bondye di Daniel, men sa w ap fè, men ki sa l ye, men sa k pase. Imedyatman l rive, li kòmanse dekri rèv la. Bagay tout majisyen pa t ka fè, tout nèg gran kòlè, tout entèlektyèl, tout moun ki te gen gran konesans, ki konn li zetwal, li lalin, tout astwològ, m pa konn si konsa yo rele. Moun ki li lalin yo, bagay sa yo, moun sa yo pa konnen ni. Yo pa t ka dekri rèv la, yo pa t ka di wa men ki rèv rèv la te ye. Men dèke Daniel li menm, li pale avèk Bondye. Dèke Joseph li menm, li pale avèk Bondye, li met Bondye nan dosye a. Li met Bondye nan dosye a. Epi li menm gade, Bondye moutre Joseph. Bondye moutre Daniel. Men ki rèv li te fè. Men rèv wa te fè a, eksplike li. Se pa ou k ap pale. Jeremi di Bondye, yon timoun mwen ye, m pa konn pale. Jeremi di Bondye, m pa konn pale, yon timoun mwen ye. Bondye fè Jeremi konnen li te konnen depi avan menm li te tonbe nan vant manman l. Depi avan menm li fè konesans li te bay premye kout rèl li sou tè a, li te gentan chwazi l. Li te gentan chwazi li. E l di Jeremi, se pa ou menm ki pral chwazi pale. Men wa sa m a di w di, se li wa di. Pa pale selon ou menm. Pa aji selon ou menm. Pa kite w pa fè anyen dapre ou menm selon ou menm. Men toujou di Kris, m ta renmen pale. M ta renmen chanje. Bondye, m ta renmen chanje. W ap wè yon moun ki te konn kenbe zam nan men l, ki konn detwi lavi moun, ki konn fè sa k pa sa. On moun ki konn fè sa k pa sa. Pran telefòn nan pou mwen silteplè. On moun ki konn fè sa ki toujou nan sa k pa sa, k ap fè vye bagay ki dwòl. Hein, k ap toujou fè vye bagay ki dwòl. Ou wè jou Bondye pran l lan? Ou wè jou Bondye pran l? Jou ke Bondye pran l, Bondye retire l nan bagay sa. Jou ke Bondye retire l nan vye salte, nan movèz vi l ap mennen an. Jou ke Bondye lave l, retire zam sa nan men l, ou wè, Depi men Bondye te tann sou vi l. Ou konn sa l ap di w lè l repanti, l remèt zam? L ap di, m te toujou gen krentif lè m ap fè sa. M toujou gon ide k ap di m te vle remèt zam lontan. Men m pa t jwenn okazyon, sa e ènmi an ki kenbe l. L ap di w m te vle kite a bon vi movèz vi sa yo, vi vòlè bay manti a, m te vle kite l lontan. M pa t renmen vi m t ap mennen an. Ou pa konn wè gen moun ki nan kafe k ap mennen yon vi, yon vi movèz vi. Li di w konsa ke m pa t renmen, m pa renmen vi sa m t ap fè a non. Vi sèvi lwa lè m ap abiye chak tan, m pa t renmen l non. Bay lwa manje a, m pa t renmen l non. L ap di w m pa t renmen l non, men m pa konn kilè pou m te delivre la kounya w ap wè, men depi men Bondye etann sou vi w. Manti sa w konn ap pede bay la, ou vin yon ajan satan. Ou rayi moun kòmsi w tankou yon dyab, ou gon po moun, men anndan w se dyab la k ap degaje, se dyab la k ap travay. Ou wè lè ke Bondye rele w, lè ke Bondye fè apèl avè w, lè w ap temwanyaj ou konn konprann. M pa t, vi sa m t ap mennen an, l pa t janm fè m byen. M te toujou wont fanmi mwen, m te toujou wont paran m. Men pa t gen lechwa, men kounya Bondye fè gras. Ou konprann? Bondye fè gras. Sa deja yon louwanj wi, sa deja yon gran temwanyaj wi. Li di w li pa t konnen kòman, li pa t renmen l, men l pa t ka kite l. Se sèlman Bondye ki te kapab antre nan li pou kite l. Mwen menm m pa ta ka kite bay tripòt, m pa ta ka kite fè manti, m pa ta ka kite fònike, m pa ta ka kite vòlè lang long, rayi moun, m pa ta ka kite vole chanprèl, bay mete bònèt sou tèt moun, m pa ta ka kite vye movèz vi. M pa ta ka kite vye bagay ki sal m te konn mennen, m pa ta ka kite rayi moun pou kouraj li, pou swe l. Se sèlman Bondye ki te ka fè m kite l. Sèlman Bondye ki ka fè w kite vye mès ou yo. Tout vye mès, ou mèt lite pou kite yo. Lite jodi, depi se lachè avèk lesan k ap travay, w ap toujou bat ankò. Hein? Bondye beni w, Bondye beni w, frè mwen, Bondye beni w, cheri mwen. Hein? Depi ke se lachè avèk lesan k ap travay, ou mèt kite bay manti jodi, di Bondye m pa gen dwa bay manti ankò, paske lang mwen sot manke kondane m ladan yon bawo. Bon, bouch ou fè kwa sou bouch siye atè, w ap bay manti pi rèd. Mwen menm frè m pa pale nan afè moun isit non. Jan m wè fi sa ap mache la, wè ou gentan di yon pawòl ou pa t menm bezwen di sa. Ou pa t menm dwe di sa menm. Ou pa t menm bezwen rive la pou te di sa. Men, Se pa Bondye ki rele w, se pa Bondye ki chanje w, ou pa ka fè chanjman avèk ou menm. Lachè e avèk le san pa ka fè okenn chanjman nan lòm, sèlman Lespri ki kapab fè l. Sèlman Lespri Bondye ki kapab chanje w. Ou tande tout transfòme, ou tande anndan legliz, ou tande pote bib, m te la m gen 20 tan nan levanjil, m gen 40 tan nan levanjil, m gen 50 tan depi m fèt m ap evanjelize. Depi lavi w pa transfòme, ou bannann ou nad marinad. Depi lavi w pa transfòme, depi w pa rejenere, gade, w ap toujou bay manti, w ap toujou gen dwèt long, w ap toujou wè fò ta kouche tifi sa malgre yo di w se pastè, al kote pastè nan kabinè. Sadik pase yo pa genyen. Yo strik. Lè yo vin jwenn ou, lò ta di, m gen randevou avèk Jack, evèk sa l te ya wi, anpi bib ou anba tèt, tèt mare, rad sou do pye w ap antre. Yo strik avè w. Oh ma sè bien-aimée, si w se yon jèn fi kon jan, bon yo ka menm fè kòmsi se obsève yo ta pral obsève jèn fi a, men manti wi, riz la konsa wi. Dyab la itilize yo konsa, li fè yo rize. Lè w gade nan je yo wè kòmsi yo strik. Ou wè lidè sa son lidè, ou mèt lage pitit ou nan men l. Men ou bannann, ou pa bezwen pitit ou a. Men kan pòt la fin fèmen blaw. Kan pòt la fin fèmen blaw, son lòt vizaj ki parèt. Son lòt vizaj ki parèt. Epi ou kanpe la, bon sa Bondye te fè pou Chadrak, Mechak, Abednego a, l ap fè l pou mwen, l ap fè l pou ou. Se pou di sèvant lan l bezwen repanti. Se pou di legliz lan l bezwen repanti, li bezwen konvèti, li bezwen desann, li bezwen imilye l devan Bondye, li bezwen desann li devan Bondye. Bondye ka sèvi avè l tou. Sa Bondye te fè pou Jakòb la, Bondye ka fè l pou li tou. Jakòb pa bliye ve l te fè avèk Bondye. Li di Bondye, lè l fin fè sonj lan, kote l te dòmi an, Jakòb di Bondye, si ke, lè, jan Jakòb vin fè sonj lan, Jakòb di la siman. La son kote ki sen, la son kote ki sen. Prezans Bondye la. Kalte sonj sa Jakòb fè a, Jakòb di la pa yon kote ki senp. La pa yon kote ki senp. Non. Pou Jakòb di sa, si Jakòb se te nan lwa Jakòb te ye, li t ap di la sèvi wi. Li t ap di la sèvi lwa. Men kòm Jakòb pa nan dyab, se pa nan dyab Jakòb ye, li di la se yon kote ki sen. Li di la Bondye prezan la. La son tè ki sakre Bondye prezan la. E l fon ve avèk Bondye. Li di Bondye si ke l ale, jan ke l ale a, si Bondye fè l fè wout la konsa. Kote l ale a, l tounen lakay li sen e sof san l pa gen anyen. Li pwomèt Bondye l pral sèvi l. Li di Bondye ou pral Bondye m la pral sèvi Bondye. E Bondye fè plis ke sa pou Jakòb. Li ap di Bondye Jakòb la, se pa konsa Jakòb rete Bondye, Bondye Jakòb. Jakòb gon eksperyans pèsonèl li avèk Bondye. Se pa yon eksperyans manman l te fè l fè. Se pa yon eksperyans manman l te fè l pran benediksyon e frè a nan men papa. Non, non, se pa sa non. Se yon benediksyon ki pwòp. Se yon eksperyans Jakòb fè avèk Bondye ki pèsonèl. Li fè eksperyans li avèk Bondye pèsonèl. Jodi a ou menm tou bezwen fè pwòp eksperyans ou avèk Bondye. Mwen menm lè m gade lavi m, m ap gade tèt mwen yè swa m ap panse avèk lavi mwen. M ap panse avèk, bon m pa, lè m ap pale de pase, m pa t gen pase. Antanke moun, gen moun ki konn gen pase, mwen m pa t gen pase. Men, nan Kris, mwen m te gen anpil pase. Lontan m te ka di ke m pa gen anyen, m son moun m pa fè anyen ki dwòl, m pa gen pase. Men lè ke lavi m vin transfòme, m wè pase m yo lèd. E si m ta pran sant yo, m genlè ta tou rann fyèl mwen tèlman m ta vomi. Poutan yo lèd, poutan yo efreyan, poutan yo gen movèz odè. Pase m yo. Lè ke Bondye vin transfòme lavi mwen. Lè m ap gade pase m yo, epi m ap gade ti bagay ki m ap wè kòmsi se ryen netè yo te ye, men m ap gade kounye a lè ke m vin genyen, lè ke m vin mennen vi konsekrasyon m avèk Bondye, m rete pi prè Bondye, m rete lakay Bondye, m ap viv pou Kris. M wè bagay sa yo se gwo chato malediksyon yo ye wi. M wè se gwo chato malediksyon yo ye wi. Pa paske w fèt legliz, pa paske w anndan legliz, ou bezwen transfòme. Se pou lavi w transfòme, si w pa rejenere, si w pa transfòme, si w pa mennen yon vi de sanktifikasyon, sè m, frè m, ou bannann. Twonpèt la ap sone, moun prale, w ap di kote sè entèl. Se rete w ap rete, w ap kontwole moun, w ap anrejistre moun ki pa ale, konbyen moun ki pèdi, men w pa prale. Paske w kenbe bib ou, ou pote bib ou sèlman poutèt bib ou te ye, men w pa t ap viv lapawòl, ou pa t mete lapawòl an pratik. Bondye Jakòb la aswè a, m vin di w, Bondye Jakòb la pou nou fini, se Bondye Jakòb la li ka devni Bondye Jan. Ou menm si se Lik ou rele, Bondye Jakòb la ka devni Bondye Lik la jodi a. Bondye Mechak Abèdnego a, li ka devni Bondye w la. Bondye Abraram nan l ap devni Bondye w la. Gade ki konduit Abraram te gen anvè Bondye. Gade ki konduit Jakòb te gen anvè Bondye. Gade ki konduit Jozèf te genyen. Gade ki konduit Danyèl te gen anvè Bondye. Gade kòman Àn t ap lamante nan pye Bondye. Wi, m pa ka fè pitit. Yo di m s on manman milèt, m pa ka fè pitit, m pa ka, m menm marye, mesye marye m kite m, fanmi mari m pa renmen m paske m pa ka anfante, m pa ka fè timoun. Men m la m ap jene, m ap pral lapriyè. Men pa kont, m toujou gon bit nan tèt mwen, se fanmi mari m ki fè m sa. Se te yon madanm mwen ki te, yon pitit ki te fè m tèl bagay. Se vwazinaj ki pa vle m gen pitit. Se fanmi mari m ki pa vle m gen pitit. Mit sa yo, dout sa yo, ou p ap janm ka gen pitit avè yo, paske ou pa kab sèvi Bondye pou dans le doute. Bondye k bay pitit la, l pa yon Bondye ki mennen nan dout. Depi w gen mit sa yo nan tèt ou, ou p ap gen pitit. Àn pa t nan dout. Àn pa t nan di lòm te fè l. Àn te lamante nan pye Senyè. Àn lamante, Àn lamante, Àn kriye, Àn lamante, Àn rive nan yon pwen yo di madanm sa tèt ou cho, ou fou, ou brè, ou sou. Yo pa t konnen sa Àn t ap fè a. Àn pa t ap fè l pou fè moun plezi. Àn pa t ap fè l pou fè moun plezi. Jodi a gen moun, si w wè l ap kriye paske l pa ka anfante, li kriye paske l pran twòp imilyasyon, nèg la imilye l twòp. Nan kay la, li ta renmen gen yon timoun, men pa kont, li toujou koute moun k ap vin di l, li toujou pran nan pawòl moun. Jodi a, Bondye ka ba w pitit. Bondye ka fè pou menm jan avèk Àn. Kenbe pwomès ou. Lè Àn te fin di Bondye, si w ta ban m yon pitit, Bondye. Si w ta ban m pitit, pitit sa, l ap rete pou l viv, pou l sèvi w, m ap mete l an konsekrasyon nan sèvis ou, l ap nan sèvis ou. Àn fin fè ti pitit, Àn remèt ti pitit nan sèvis Senyè a. Àn pa remèt li avèk yon nèg k ap li zetwal non. Yon nèg Bondye konn pale avè l. Li remèt Samyèl avèk Eli, yon moun Bondye konn pale, l remèt li. Ti tchoul ti restavèk ou mèt ale. Ou mèt ale, paske sèvitè sa, Bondye sèvi avè l, Bondye konn pale avè l, al jwenn li. E Bondye beni Àn ankò. Bondye beni Àn ankò. Àn pa bliye pwomès li. Nou menm lòm, nou manje manje bliye. M sonje sa, m te malad byen mal. M di Bondye, si w ban m lavi ankò, si m pa mouri Bondye. Men malad malad lan, kon yo met sewòm nan nan bra m, m santi m byen. Ke Bondye beni w kouzen mwen. Kan ban, kan men yo mete sewòm nan nan bra m, m di, bon, m santi m byen. Kon sewòm nan fini, lavi fini pou mwen. Lavi fini pou mwen, pa gen anyen ankò. M wè se moun ki mouri k ap ban m manje, k ap met manje nan bouch mwen, tousa. M di, Bondye, si w ban m lavi ankò, m ap fè tout vi m ap sèvi w. M pa t menm konnen ki taktik m pral kreye, kòman m pral kanpe, e m se yon moun ki tou timid, m tou pè moun, m timid, pa timid, m timid non, mwen m pè moun. M pè moun. Men Bondye di, dèske ou te di, w ap, si ke m ba w lavi, w ap sèvi m, tout kote w pase, se pou bouch ou, se pou tout sa k nan bouch ou, se de temwanyaj, pou glorifye non mwen. Bondye konn kòman l ta pral fè l. E lè m te di sa, m pa menm kwè si m te di sa, pandan m te konn kisa m ta pral fè. E aprè ke m te fin di sa, m dòmi, gen yon vwa ki di, pran Bib ou, al evanjelize. M di la, nan gwosè vil sa m pral evanjelize a, m di Jezi m tande w vrèman Bondye, vwa sa m tande l, paske ènmi an p ap di m pran Bib mwen pou m al evanjelize, sa se ou k ap pale, men vwa, vil sa twò gwo. Vil sa twò gwo pou m al evanjelize, m dakò lè m al lakay mwen oke, nan katye lakay mwen wi, men vil sa twò gwo m p ap kapab al evanjelize ladan l. Men Bondye li menm, Bondye, wè depi w kenbe pwomès ou, lè ke malgre m ap mennen vye bagay wi, malgre m ap fè sa k pa nan volonte Bondye wi, malgre m ap bay manti, m nan vye bagay Bondye pa pran plezi ladan l wi, men Bondye di m gon plan pou ou wi. M gon plan sou vi w, mouri w pa t mouri a, se pa pwomès ou a k fè w pa mouri non. Mouri ou pa t mouri a se pa pwomès ou a k fè w pa t mouri, paske m gen yon plan pou lavi w. M gon plan pou ou. Men pandan Bondye te gen plan sa pou mwen, mwen m fè yon ve avèk li. Men Bondye fè, se pa mwen menm ki fè l reyalize, gras a Dye, gras ak Jezi Kri, gras ak san anyo a, wi li reyalize. E m p ap tounen bak, m p ap tounen gade dèyè. Paske m mouri san Jezi, m pito mouri. Menm jan chantè a di, paske pou m ta mouri san Jezi, m ta pito vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. M p ap mouri san Kris. Se pou viv, se pa di Bondye entèl la, gad sa Bondye fè pou pastè legliz la, ou pran yon bèl machin li ba li, ou pran yon kay li pou ba li. Bon, men se sa e atè l t ap dòmi wi. Se anba galri moun li t ap dòmi, yo te konnen te moun fou l te ye wi. Kout bale mesye sa pran kay moun, jodi a Bondye ba l kay, Bondye ba l viza, Bondye ba l sesi, Bondye ba l sela. M konnen ki konbyen soufri l soufri. M konnen konbyen imilye l imilye l devan Bondye. Avan m rayi sèvitè sa pou lajan yo di l gen, li gen bèl kay, li gen sesi sela, avan m imilye l, avan m rayi li, avan m gen gwo kè pou li, se pou m mande sèvant lan, m apwoche bò kote l pou m di l konsa, Kòman w fè? Hein? Kòman ou fè? Mwen wè w se yon moun ki toujou legliz, ki toujou ap priye, ou pa gon gran biznis nan men w. Kòman ou fè? Jan m wè moun yo pale bagay, jan moun yo fonksyone, kòman ou fè? L a rakonte w eksperyans li avèk Bondye. L ap rakonte w kisa Bondye fè avè l. Ou menm tou w a di, ah, se nan lapriyè. Se nan lapriyè, e lapriyè k fè w jwenn tout bagay sa yo. Men makomè mwen, pa dat m ap priye non. Konbyen fwa m mache sou lamontay, m poko janm ka jwenn anyen non. L ap di w ret la. Ret la, pèsevere. Li di madanm fò w gen lafwa wi. Mesye fò w gen lafwa, jèn fi fò w gen lafwa wi. Fòk ou gen lafwa wi. Kòmsi Chadrak, Mechak, Abèdnego k pa t pwostène devan zidòl la. Se yo menm ki pa t. Non. Se kwayans yo, lafwa yo nan Bondye, eksperyans yo fè avèk Bondye deja di pa pwostène. Yo pa pwostène. Non! Mari rete tande vwa zanj lan ki pale. Jozèf tande vwa zanj lan ki pale. Jozèf pa antre nan relasyon vrèman avèk Mari. Mari rete vrèman, li swiv, li tande tout sa Bondye di l fè. L ap mache jan ke Bondye mande pou yo mennen bak yo jiskaske pitit la fèt. Yo mennen l bak yo jan ke Bondye vle l la. Yo tande Bondye. Men pandan yo pral di, sa Bondye te, gen anpil moun ki rete, o wi, li pa marye, li pa marye, li di w l ap mennen yon vi seliba, epi l ap fònike. Vi seliba pa mennen yon vi de fònikasyon. Moun nan di w konsa l mennen yon vi konsakre, li mennen yon vi konsakre, l ap sèvi Bondye, sa vle di li pa marye, li pa gen madanm, li gen fanm pase yon bòkò. Li gen madanm pase bòkò an kachèt. Hein? Pa pase tèt ou nan jwèt. Epi kounya la menm kisa w pral fè? Ou pral kanpe pou Bondye Chadrak Mechak la se Bondye w? Li pap ka Bondye w. Chadrak Mechak pa t mete kòm y ap sèvi Bondye. Jozèf, lè madan Potifa te vle antre nan relasyon avè l, li lage rad la ba madan Potifa. Li kite rad li a, madan Potifa mèt pran l ale. Men avèk rad la, madan Potifa pyeje Jozèf. Li lage Jozèf nan prizon. Malgre Jozèf antre nan prizon, se nan prizon an Bondye pral delivre Jozèf. Se nan prizon an, fòk Jozèf tonbe nan prizon pou ke li kapab jwenn sa l merite a. Hein? Se nan prizon an. Lè yo fin rele Danyèl, hein? Lè pitit wa a vin pase nan plas papa l, yo, li vin fè rèv, lè l wè se bout men an, pandan y ap manje, l wè se bout men an k ap ekri, li pa ka konprann sa bagay sa ye. Li rele Danyèl, fè rele Danyèl pou li, manman rakonte l, men sa Danyèl te konn fè pou papa. Rele Danyèl, Danyèl vin rakonte. Li bay Danyèl bagay, Danyèl di non l pa bezwen. Non l pa bezwen. Se pa t lekòl li t ale pou l konprann bagay sa yo. Men se Sentespri Bondye. Se Bondye ki itilize l. Se Bondye ki travay avèk li. Se Bondye ki enstwi l, ki aprann li yo. M pa bezwen zanno, m pa bezwen bag, m pa bezwen bijou, m pa bezwen gwo bagay nan men w. Non, m pa bezwen yo. M pa bezwen yo. Mèt bay moun ki vle yo li. Hein? Ou mèt bay moun ki vle yo li. Danyèl di ou mèt bay lòt moun yo, mwen m pa bezwen yo. Non, Danyèl pran ou Danyèl lè ke se Bondye, lè ke Bondye sèvi avèk ou, Bondye ba w predikasyon pou bay, bay li. Lè w fin ou di, si w te santi w beni nan predikasyon an, beni m tou. Si w te santi w te beni nan predikasyon, mezanmi, Cash App, Zelle, PayPal sa, fè legliz pèdi, se riz ènmi ap aplike, se riz ènmi ap aplike, e gen k ap vin dèyè toujou k ap pi rèd, ou wè kounye a pa gen nanm, se si w pase nan kèk legliz ou ka jwenn de twa nanm, afè nanm nan prèske pa enteresan ankò non. Paske kounye a sa apostle la, se yon levanjil de pwosperite. Ki di w konsa Bondye ap ba w manje se si. Bon kounye a yo bay nou sèl manti di nou se Ayiti Jezikri ap vin desann. On pil blofè, on pil masonlòj, pil moun dyab, pil vye bòkò, hein, bòkò ki kanpe ap di nou Jezikri se si, Jezikri se la. Mezanmi, atansyon. Atansyon, fè pwòp eksperyans ou avèk Bondye. Eksperyans ou avèk Bondye ap mennen w pi lwen. De jenou, jan de jenou ka mennen w lwen an, konsa eksperyans ou avèk Bondye a tou. L ap mennen w lwen, l p ap kite w desann pran nan riz ènmi an. Ap vin di w pral gen yon nouvèl Ayiti, Ayiti pral sesi. Ay, tèlman nou anvyez. Nou anvye nou menm nasyon sa a. Pèp sa nou anvye. Si te gen yon lòt peyi, yon lòt nasyon la ki te pòv ki vin fè chanjman, nou gen tan di nou pral menm jan avè l. Nou gen tan klase tèt nou. Padon. Avan 2030 nou pral menm jan. Di laverite tankou l ye. Di Kris revyen byento. Di le wayòm dè syè pwòch, repantez-vous. Di moun yo repanti. Wayòm syèl la, Kris pa lwen pou retounen. Di yo repanti. Gen 7 ane tribilasyon ki gen pou tonbe, lè sa se rèl a manje dan. Fò gen brenn. Brenn sa, se pa yon brenn fizik non, yon brenn espirityèl. Fòk ou gen lafwa, fòk w ap pèsevere nan lafwa pou ke w pa tonbe anba riz ènmi an nan 7 ane tribilasyon sa yo. Wi, Kris vivan, Jezikri ap retounen, li reyèl, li pwisan, l ap retounen. Se pa yon manti li ye. Jezikri li reyèl, li reyèl. Pa okipe sa moun ap di. Jezi Kri vrèman, li pa kòmsi tankou, gen moun ki di, o Kris sesi, kon dat y ap pale de Jezi, nou pa, chinwa yo pa sèvi avè l, si chinwa yo pa di, se pa, yo pa menm konnen sa y ap di a. Gen chinwa, gen moun k ap viv, gen chinwa yo pèsekite, tiye yo, detwi yo poutèt lapawòl, wi. Se pa tout non k pa konnen lapawòl la. E lòt yo, yo konnen lapawòl trè byen, wi, yo inyore l, yo pa mache avè l. M ap di w sa pou sèvi, si w panse sèvi Bondye pral fè pòch ou plen lajan, ou deja pran nan riz dyab la, paske pou pòch ou plen lajan, pa panse Bondye se yon Bondye ki pral ba w pil lajan l ye. Bondye li menm ki sa l bezwen nan ou, se kè w, se kò w, nanm ou, lespri w. Li di w renmen Bondye avèk tout kò w, tout, avèk tout kè ou, tout lespri ou, tout ou menm se pou w renmen Bondye. Avèk tout nanm ou, renmen Bondye. Bondye pa pwomèt nou li pral ba nou lajan, men li pwomèt nou n ap gen lavi etènèl. Lè ke nou fè l konfyans, nou kwè nan li, li pwomèt nou lavi etènèl. Li pa pwomèt nou lajan, li pa pwomèt nou bilding, li pwomèt mwen lavi etènèl. Si ke jodi a ou kapab wè legliz la, ou ka wè ti legliz la ap mache. Oh Bondye, fè gras non. Ou kapab wè ti legliz la ap mache byen pwòp la. Moun ap sanktifye, lavi moun ap transfòme nan legliz la. Mesaj yo se mesaj de transfòmasyon yo ye pou lavi kretyen, pou nanm, se mesaj nanm yo ye, mesaj sali yo ye. Lè w gade afè Cash App, PayPal nèg la, genlè nik mande kouman yo met Cash App, kouman yo met PayPal, kouman yo met Zelle, li jwenn moun di l li, sa w tande afè nanm pa enterese l ankò. Kounye a se sou mandjan l kanpe. Men sa m remake nan Ak dèzapot, Lik, e mesye yo, 12 disip, 12 yo, 12 yo pa t janm mande non. 11 apot yo ki te rete a, yo pa t janm mande non. 11 apot yo pa t janm di mande non. Men jounen jodi a, moun nan di w l ap fè yon levanjil serye, anvan l ouvri bouch li, li met kachap la. Avan l di w Bondye beni w sèvitè, li di w kachap la, pa bliye kachap la tou epengle anba live lan, oubyen l di w li tou epengle anba tèl videyo. Mezanmi! Repanti, konvèti. Repanti, konvèti. M ap konstate lè Kris te di, se pa tout moun k ap rele Senyè, Senyè, Senyè k ap antre nan wayòm syèl la, men se moun ki fè volonte Papa. Monchè, Bondye se Bondye k konn sonde kè, k sonde ren an li ye vre. Bondye se Bondye k sonde kè, k sonde ren an vre. Paske Bondye konn tout bagay. Li konn tout bagay, li konn pase nou, li konn prezan nou, li konn fiti nou. E lè w ap gade mond sa vre, lè w ap gade mond sa, lè w ap gade anndan legliz, pa gen anyen k rete. Tout est fini, tout est kaba, tout est terminé. Pa gen anyen k rete. Zewo. Pa gen anyen ankò k rete anndan legliz. Se kòmsi m te ka di w, djaz la tou vin plante deyò a pou w di moun ki legliz yo sòti pou y al danse. Paske lè w ap gade moun ki vini nan djaz la avèk moun ki legliz yo egal ego. Egal ego. Si w legliz, repanti, chanje konpòteman w. Fon lòt ki anvi vini, vini. Fon lòt ki ta anvi vini, vini. Gen youn li ta anvi vini, wi. Li di w jan m wè l ye la a, jan l ap mache la a, jan l abiye la, konsa, e konsa, kounye a mwen menm, menm, epi w ap di m pou m al legliz. Kounye a konpòteman sa m wè l gen la, e, m pa prale, m pa p met pye m menm. Gen moun ki kòmanse ale, l di, an, e mesye sa k ap dirije? Ou pa konnen sa k madanm ni? E fanm k ap goumen pou li wi. Mezanmi bagay la kraze. Sa w tande a jèn fi a te ka anvi fè levanjil wi. Li te ka vle swiv wi. Li te ka vin chanje wi. Men podyab, moun ki kanpe anndan legliz, tou mete baryè, kondisyon de vi, mòd de vi y ap mennen. Epi yo konnen lè y ap di, Bondye entèl la ka pa Bondye. Sa Bondye te fè pou entèl la, l ka fè pou. Anvan nou pran Bib la, nou louvri l. Nou di nou pral fè priyè, jodi a se vandredi Àn, fanm ki pa ka fè pitit. Ki relasyon Àn te gen avèk Bondye? Se sa pou di fanm ki pa ka fè pitit la. Ki relasyon Àn te gen avèk Bondye? Jodi a se jou Naaman li ye. Kisa, ki, kòman Naaman te, kijan Naaman te konprann bagay la? Lè yo te di konsa, lè Naaman te gen lèp la, èske l te tande sa Eli te voye di l la? Oubyen èske l pa t tande l? Èske l te fè tèt di? Èske l t al tcheke majisyen? Non. Hein? Anvan nou di konsa ke doub pòsyon Elize te resevwa nan men Eli a, Bondye ap bon doub pòsyon aswè a, se pou w di nan ki kondisyon Elize te resevwa l wi. Elize, e pou w di nan ki kondisyon dabò Elize te resevwa l. Anvan w di tout sa w fè, Bondye ap padone peche w yo, Bondye s on Dye de padon, li s on Dye de gras, se pou sa l te mouri pou peche nou te kapab jwenn padon, se pou w di moun nan tou, se pou w di l. Lè ke l fin peche, li konsyan ke l peche, l mande padon pou peche l yo. Bondye padone peche l yo. Si ke l tounen fè peche ankò, l pa menm rete antanke pechè. Li vini kòmsi m te kapab di w kòm yon advèsè paske l ap jije antanke rebèl. Se Labib ki di l, e pa mwen ki di l. Labib di depi w wè, aprè ke ou fin konn ansèyman peche a, ou fin konn ansèyman verite a, lè ke w tonbe nan peche ankò, ou tounen w al fè vye betiz ou ankò, la ou pap jije, la ou pa gen anyen ankò w ka ofri. Pa gen anyen ditou w ka ofri kòm sakrifis ki ka lave peche w yo, ou mèt retann pou ke w al boule nan dife. Nan Ebre chapitre 10 vèsè 26 avèk 27 la ki di konsa ke, Car si nous péchons volontairement, si ke nou fè peche nou yo volontè, car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés, mais une attente terrible du jugement et l'ardeur d'un feu qui dévorera les rebelles. M gen pou w jije, ou gen pou w devore, ou gen pou w brile antanke rebèl paske ou te fin konn ansèyman. M antre legliz, yo anseye m lapawòl. M pa dwe vòlè. M konsyan, m mande Bondye padon paske m te vòlè. Bondye padone peche mwen. Epi ankò, m ale m vòlè kès legliz la. M pa dwe fònike. Kounye a m fin kite mouvman fònike a, lè ke m pa t konnen l. Kounye a m vin mande padon pou li paske m ansenye, paske m resevwa ansèyman de li. Yo anseye m pa dwe fè l. Kounye a la menm, m fin tande l, m di bon m p ap fè l ankò, kisa m fè kounye a? M ap mache avèk Kris, m ap mache avèk lapawòl kounye a la menm, se pa mwen k ap viv ankò, men se Lespri k ap viv nan mwen, kisa m di? M p ap fè l ankò. Epi kisa m fè? M ale ankò, m ap tcheke ti dam sa, pandansetan m konnen li gen madanm, li gen mari, m ap tcheke patnè sa, m ap ba l zye dou, oubyen lè m ale m ap fè yon jès devan l, ki bagay, pandansetan m konnen se pa wòl mwen sa, m pa dwe fè l, epi kounye a kisa m pral di, Bondye padone m paske m t al nan relasyon avèk sèvitè a wi, e pa fòt mwen la chair est faible, la chair est faible de what? Hein? Yo fin di m pa dwe fè l deja, Labib anseye ke m pa dwe fè l, kounye a m tounen bak m al fè l, pa gen anyen ki rete pou peche sa, se pa mwen menm ki di l, men se liv Ebre nan liv Ebre 10 vèsè 26 a 27 ki di, si ke aprè nou fin konn ansèyman an, aprè nou fin konnen verite a, aprè ke yo di ou pa gen dwa vòlè, ou pa gen dwa rayi moun, ou pa gen dwa fè manti, ou pa gen dwa al kay ougan, ou pa gen dwa sèvi zidòl, ou pa gen dwa dis, ou pa gen dwa dat, enben kounye a m fin resevwa sa, m fin gen konesans avèk verite a, Kisa m fè? M mande Bondye padon pou vye peche salte m yo. Kounye a m retounen bak ladan yo ankò aprè yon ti tan. Kisa m pral fè? M pral remande padon ankò. Pandan w ap di frè a otan de fwa l peche, Bondye ap padone l la, se pou w di l otan de fwa tou li peche, volontèman, men ki santans ki pare pou li? Se sa pou di, se sa pou di moun nan. Pandan m ap di w men sa Kris ka fè pou ou, men m ap di w tou men kisa k ka fèt. Paske Labib rakonte nou gen benediksyon, gen malediksyon. Pandan m ap di w men ki benediksyon ka bay, dèfwa, Satan tèlman avègle nou. Nou tèlman pa pwòp. Nou tèlman pa pwòp. Nou tèlman kòmsi sa n ap fè a pa plas nou, l pa pou nou. Olye pou n di verite a jan l ye a, nou bay bon pati a, nou bay pati benediksyon, nou pa janm bay pati malediksyon an. Men kote legliz pran nan tranp. Men kote jèn fi yo twonpe. Men kote jèn gason yo twonpe. Ou di remèt kè w bay Bondye. Wi, nenpòt jan w ye Bondye bezwen w. Nenpòt jan lè ke Bondye fin pran li. Hein, se ansèyman w ap fè avèk li. Lè ke li fin remèt lavi l bay Bondye, epi nan ansèyman w ap fè avèk li yo, aprann li konnen kò l se tanp Sentespri a. Aprann li di l konsa ke kò l se tanp Sentespri a. Fè l konnen ke, hein, 2 Kò, 1 Korentyen 6, 20, m kwè ki di sa, kò nou se kò se tanp Sentespri a, se pou nou glorifye Bondye nan kò nou, nan lespri nou, paske yo apatyen avèk Bondye. Kò mwen, lespri mwen, epi Korentyen ankò rakonte nou, li di nou konsa ke, èske nou panse Bondye te ka pran janm ni, kwis Kris, kwis li, ponyèt li, pou l fè yon kwis yon moun k ap fè vye bagay ki pa bon? Èske nou panse yon bagay konsa te ka janm fèt? Swa jamè! Bon bagay konsa pa t ap janm fèt. Se pou m anseye w laverite a jan li a. Men se pa paske w ap bay bèl ofrann. Se pa paske ou fè anpil moun legliz. Anpil moun legliz pa vo anyen. Si twonpèt la sone jodi a, konbyen ki prale, se sa k enpòtan. Mwen pale anpil mwen, m toujou gade lè w m ap pale, m di Bondye m pa vle pale selon mwen menm. Pa kite m pale daprè mwen menm. Paske depi m ap pale daprè mwen menm, twonpèt la ap sone, m pa prale. Twonpèt la ap sone la, m ap pale avèk sèvitè, m ap pale avèk sèvant mwen, m ap pale avèk fanmi mwen, epi m ap rete la. M p ap menm konnen si twonpèt te sone. M p ap menm konnen si legliz anlve. Poukisa? Paske m pa nan kondisyon. Dèfwa nou bay pawòl la, nou pa viv li. Nou di moun nan, pa vòlè, pa bay manti, pa fònike, nou menm nou vòlè, nou bay manti, nou fònike, nou fè tout jalouzi, nou tout jan, nou tout move bagay yo, pandan n ap di pa fè yo. Hein? Liv Jak rakonte nou, se pa kòmsi sèlman sa n ap di a, sa n ap fè wè a, men se pou nou pratike l. Se pratik la ki pral konte. Se pa sa m pral di a non ki pral konte. Sèlman non. M di w, Gon jan pou konpòte bak ou devan Bondye. Gon konpòteman pou gen, gon teni ou dwe genyen. Nan syèl, pa lakay Bondye non, men antanke kretyen, si ke w di w se kretyen, si ke w di w ap mache dans la volonté de Dieu, e pa ou menm ki pral chwazi l, men se Bondye ki pral chwazi w. Wè kan Sentespri abite nan vi w, afè bay manti a, menm si w ta ouvri bouch ou ba yon manti, li p ap ka sòti non. Menm si yon grenn mo ta sòti, yon grenn lèt, m pa di yon mo, yon grenn lèt nan sa w ta pral di a ta sòti, an verite pawòl la p ap sòti. Non l p ap sòti. Si w ke w ta gen foli pou w ta fè betiz ou, pou w ta vòlè, gon bagay k ap di, eh! En en, poko. Poko. Kanpe la, fon stop. Ou pa ka vòlè paske kounye a ou pa mèt tèt ou. Ou pa mèt kò w. Se pa ou menm k ap dirije kò w. Se lespri k ap dirije w, ou pa gen dwa pou w vòlè. Paske si w di w ap swiv Kris, paske lespri k ap dirije w la, li pa yon espri de vòl, li pa yon espri de, li pa yon movèz espri li ye. Se yon bon lespri k ap gide w dans le vrai chemin. K ap gide w dans la vérité, k ap gide w prè Bondye, lakay Bondye, lespri sa ki nan ou a, se pa yon move lespri li ye. E pa lespri, e pa ènmi an li ye. E pa ènmi an. Ènmi an li menm l ap di w vòlè, pran sa, men espri k ap kondwi w la se espri Bondye. Se lespri Bondye k ap kondwi w, li p ap kite w fè sa ki pa bon. Jodi a nou te vin fè tout ti pale sa avèk ou, malgre nou pa janm vini pou nou rete, men nou toujou rete. Jodi a m te vin di w konsa ke Bondye te mete sou kè mwen pou m pataje avèk ou. Bon, nan dènye lè, nan dènye minit, ki pale, ki di, eksperyans ou, eksperyans mwen ak Bondye. Hein, eksperyans mwen ak Bondye, se, nou poko fini avèk li, n ap kontinye toujou, n ap kontinye toujou, nou pa konnen konbyen ki rete, men n ap kontinye toujou avèk eksperyans mwen avèk Bondye, eksperyans ou avèk Bondye. Petèt m kapab di eksperyans pa m avèk Bondye. M kapab rakonte eksperyans pa m avèk Bondye. Hein? Eksperyans ou avèk Bondye, li se yon nimewo 1, yon nimewo 2, ata menm yon nimewo 0, 0 tou nan lavi w. Li kòmanse de yon A nan lavi w, ki pou fè w kenbe jodi a. Jan w wè Sòl te devni Pòl la, Pòl te di konsa, Pòl te di konsa, J'ai achevé la course, j'ai combattu le bon combat. Li di, J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course et j'ai gardé la foi. Epi Pòl di, dezòmè kounye a, se kouwòn sali li l ap tann, paske l konnen l travay pou le salut, li konnen l travay pou le royaume, l ap tann wayòm syèl la, l ap tann kouwòn li. Pòl di, dezòmè, se kouwòn li l ap tann, paske kounye a l fin travay, li pa lwen mouri. Li prèt pou mouri, yo prèt pou al pran l, li konnen pa gen anyen ankò k rete. Gon jan w wè w ye avèk Bondye. Gon jan w ap mennen bak ou avèk Bondye. Ou wè menm si yo te arete w, yo te mete w, ou te prizonye poutèt la parole de Dieu, ou wè jou yo pral lapide w la, jou ke yo pral touye w la, w ap gentan konnen wi. Paske w ap gade, w ap tcheke tout bagay, w ap wè bon tout est accompli. Tout bagay fini. W ap wè kòmsi pa gen yon bagay m pa di. Kounye a w pral revize, kisa m pa t fè pase? Lè Pòl di konsa, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Li di, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course et j'ai gardé la foi. E lè Pòl tcheke, Pòl tcheke, Pòl gade, Pòl wè li fè tout sa pou l te fè yo wi. Li konnen Kris te di konsa, se pou nèg sa a, se pou nonm sa a soufri pou nonm. Pòl gade l wè tout soufrans li andire poutèt Bondye, pou laverite, pou lapawòl. Epi Pòl di konsa, J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, et j'ai gardé la foi. Ke Bondye beni w. Rete fèm nan Jezikri. Pa bliye, m te vin di w jodi a, eksperyans ou avèk Bondye kapab mennen w lwen. Eksperyans ou avèk Bondye, kenbe l. Pa pèdi eksperyans ou avèk Bondye. Pa kite eksperyans ou fè avèk Bondye dèyè pou al fè eksperyans avèk lòm, non. Kenbe pwòp eksperyans ou fè avèk Bondye a. Bondye kapab delivre w. Bondye kapab beni w. Bondye kapab gade w. Bondye kapab prezève w. Bondye kapab fè de ou yon lòt moun. Bondye kapab chanje w. Bondye kapab transfòme lavi w. Bondye kapab chanje w. Mwen menm, si w konnen m, si w te konnen m, si w te konnen m, ou ta di, eh, demwazèl sa, men petèt tou kòmsi l ap difisil pou w ta konnen m, paske si w pa t konn disip mwen lekòl, nan ti klas piti, nan ti klas, lè m di piti, nan ti klas piti, ou pa t ap konnen mwen. Men depi lè men Bondye tann sou lavi m, malgre m poko di Kris wi, wi, men men Bondye tann konsa. Gon van k ap soufle sou vi m. Gon van k ap soufle sou vi m. Malgre mizè, tribilasyon, malgre soufrans, malgre tout sa m ap andire, malgre jan ènmi an itilize moun ki nan antouraj mwen pou fè m soufri, pou fè m kriye, gon lè k rive, m di, m di bon, nan san nan san nèt, m reziye m. M di nan 100 nèt, m ap resi rantre lakay ougan. Poukisa pou 30 dola, 150 goud. M di m ap rantre lakay ougan. Men se sa k te vin nan bouch mwen. Se sa emosyon an t ap fè degaje, men se pa plan Bondye. Epi m jire, m di konsa ke lakay ougan m pral antre a, se pa yon ougan ki, kòmsi k ap nan fè ti woule m de bò non, sa yo rele malfektè a, moun ki rete kote k lwen yo, men yo di moun sa yo malfektè yo ye, yo pa nan, kòmsi yo pa bòkò, yo di yo malfektè. M konn tande y ap di yon bagay konsa, kòmsi moun sa yo menm yo nik tchwe moun pou dan griyen. Pou dan griyen yo tchwe moun. M di se konsa, e yon bòkò konsa m bezwen pou m al lakay li, pou m fè moun nan ki vòlò lajan m nan, pou l fè m ret trankil. Konbyen 30 dola moun te pran? Konbyen 30 dola sè m, manman m te pran mwen menm? Hum? Konbyen 30 dola m te pran? Konbyen 30 dola ki pase nan men m? M di sa avèk bouch mwen. Emosyon fè m di l, men se pa, sa pa nan plan Bondye. Bondye di, pitit ou pa gen dwa antre lakay yon ougan avèk volonte w. Ou pa gen dwa antre lakay yon ougan. E sa k fè m rantre lakay ougan, nan vi m pou m pa sèmante. Sa k fè m antre lakay yon ougan, m pa t antre avèk volonte m. M pa t antre avèk volonte m. M pa antre avèk volonte m. Ougan fè bagay malfektè li, bon, alò se lafanmi yo di fanmi, li fè bagay malfektè li, epi pandan ke l fè bagay malfektè l, kisa l ye? Li fè l pou ke yo mennen w lakay li, pou li menm li kapab geri w ankò. Ki geri? Li pa t ka geri m. Li pa t ka geri m paske se nan maladi sa a, se nan byen mal sa a, se nan pa t ka pawòl pèt pawòl sa a, Bondye ban m temwanyaj. Premye temwanyaj mwen Bondye ban mwen depi an 2002, m tou piti, m di Bondye pa janm kite m bliye temwanyaj sa a. M di pa janm kite m bliye temwanyaj sa a, pa janm kite m bliye l. Se son temwanyaj vivan Bondye ban mwen. Hein, kisa ènmi an fè? Li fè m antre lakay li, hein, Monnonk manman m. Tonton manman m, kisa l fè? L fè bagay dyab li, paske manman m pa patisipe nan afè lwa l, li voye bagay, kisa l fè? Li vin sou nou, vini sou mwen. E pandan l vin sou mwen, yo fè l sou fòm bagay, se mò fanmi, moun ki te mouri, ki vini, epi kounye a yo di, li menm ankò ki voye di, si w pa leve pye w, pitit ap mouri. Manman renmen vre. Manman di konsa, mwen menm ou konnen m pa prale non, ale pou mwen. Li di yon moun ale pou li. Moun nan vin di sa, l di ale pou li. Men manman m oblije rantre lè l pral mennen yo fè remèd pou mwen. Lè yo fè remèd pou mwen, se sa k ka fè m di m poko, ki fè m di m antre anndan kò bòkò. Men m pa t antre volontè. E rantre m antre se yon temwanyaj Bondye ban m ladan l. M rantre Bondye ban m yon temwanyaj anndan l. M di tout. M di tout bagay avèk Jezi. Tout a Jezi. M toujou di Bondye nan lavi w ke volonte w fèt nan vi m. Ke volonte w fèt nan vi m. Ke volonte w fèt nan vi m. E depi lè sa a, m mèt malad toujou, m mèt malad, kenpòt jan m malad lè ke m pral fè pwomès mwen avèk Bondye. M di Bondye, olye pou m ta fè yon bagay, oubyen pou moun ta pral di, yo ta pral di, ah, tèl bagay ki fè l. Non. M di m mèt mouri konsa. Mouri konsa, mouri konsa, Bondye. Depi m mouri jan ke w vle a. Depi m mouri jan ke w vle a. M mèt mouri konsa. 2002, men nou nan 2021, sa gen 21 an, pa vre? Wi, sa gen 21 an. Men m gen, m sonje sa. M pa bliye, m sonje sa. Depi e mal lòm nan fè w, l ap difisil pou bliye mal la. L ap difisil, sitou, s on mal yo fè w, kòmsi s on pri yo fè w peye pou yon bagay ou pa ta sipoze peye l. Eksperyans mwen a Bondye, jodi a, mwen menm, m chita on dezèdtan avan sa, avan lè sa. M ap di, depi m piti m poko janm fredone yon chante dyab nan bouch mwen. M di, e mwen k pa ta renmen fredone l. Men se Bondye ki fè m gras, pa gen plas pou dyab, pou m chante chante dyab. M pa leve jwenn paran m ladan, men m leve jwenn ti kouzen, ti kouzin alantou ap chante l. Se li yo pran pou chan aksyon de gras yo, pou chan remèsiman yo, pou chan de louwanj yo, se li yo genyen, chante lwa, se li yo konnen. Men m pa janm repete l on jou, m pa janm fredone l on jou. Paske tout rèv mwen, tout rèv mwen, m di m ta renmen kanpe, pou mwen m kanpe sou yon chè avèk yon mikwo nan men m, epi pou m ap bay Bondye glwa, pou m ap prezante tèt mwen. Gen de lè m ap fè pòz tout timoun mwen, m ap ranje kò m on jan, ke bon m ale pou m ap prezante tèt mwen. Antanke yon moun kòmsi k ap sèvi Bondye, kòmsi ki nan sèvis Bondye, m ap prezante tèt mwen, m ap di konsa, wi, m ap pale, m ap di m se entèl, m se tèl, m soti nan tèl fanmi, men kòman Bondye pase avè mwen, men sa Bondye fè avè m, men ki eksperyans mwen fè avèk Bondye. E te rèv mwen sa. Wè rèv ou yo, yo ka reyalize. Toujou bat se Bondye ki pou nan mitan. Nimewo 1 an, Bondye ki pou li. Nimewo 2 a, Bondye. Pilye poto mitan an, Bondye ki pou o sant. Sinon rèv ou yo p ap ka reyalize konsa. Rèv yo p ap ka reyalize. M t ap chèche yon temwanyaj, m pa ta jwenn li. Men Bondye ban mwen de temwanyaj. Paske Bondye sèvi avè mwen. M pa genyen, m pa fè anyen, sou kont granmoun mwen ye a no jou. Sou kont granmoun mwen ye, sou kont moun mwen ye. Men Bondye fè anpil gras pou mwen. Bondye fè m anpil bagay li fè pou mwen. Lè m ap gade lavi m, m di menm si papa m te kapab ban mwen milyon, manman m te ka ban m milyon, men sa Bondye fè mwen, m pa gon moun sou tè sa k te ka fè l pou mwen. Sa ke Bondye ofri m nan, pa gon moun sou tè sa k te ka ofri m li. Milyonè, milyadè, milti, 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 milyadè pa t ap ka ofri m li. Sèlman Jezi ki te ka fè m kanpe, ki ka fè m sou moun. Si w wè m sou moun jodi a, gras a Jezi. Si w wè m sou moun jodi a, gras avèk san k te vèse a, san Kris la pa vèse pou mwen an pou granmèsi, paske l mete m sou moun nan Kris. Paske kounye a, mwen menm pou m ta di de mo la, fò m ap tranble, m tou pè. M pè, men Bondye chanje mal an byen. Bondye chanje moun. Bondye konn ranje moun nan, li pwisan, li reyèl. M ap di w sa, repanti, konvèti. Chèche mennen eksperyans pa w avèk Bondye. Vi kè de an rankin, de ògèy ou genyen an. Si Kris vin jwenn ou konsa ou pa gentan repanti, ou pa prale. Kè ipokrizi, chache ògèy, chache ipokrizi ou gen nan ou a, chache rayisab, mechanste a. Si Kris vin jwenn ou konsa ou pa prale. W ap pench devan moun nan bon jan, dè do l w ap pench chen. Ou pa prale. Repanti, konvèti. Repanti, konvèti. Repanti, konvèti. Kris ap, Jezikri ap retounen. M ap li pasaj sa avèk ou nan Apokalips chapitre 3. Repanti, konvèti, Kris ap retounen. Repanti, konvèti, n ap kite ou, n ap kite ou avèk vèsè sa nan Apokalips chapitre 3 vèsè 20 ki di, Kris di konsa, chapitre 19, e chapitre 19, chapitre 10, e chapitre 3 vèsè 19 a 20, ki di konsa, ki di konsa ke Jezikri pale, li di konsa kwa, li di ke, moi je reprends et je châtie tous ceux que j'aime. Aie donc du zèle et repens-toi. Li di nan chapitre, nan vèsè 2 a, li di ankò, Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. Je souperai avec lui et lui avec moi. Repanti, konvèti. Jezikri nan pòt l ap frape. Jezikri bezwen w. Jezikri vle w repanti. Li itilize tout pasyans li pou ke w kapab repanti. Se pa bon vini Kris pa ta vini deja. Jezikri ta retounen deja. Men li itilize pasyans li pou jiska dat li vle nou viv anba gras la. Pou jiska dat li itilize pasyans li pou ke l wè si n te kapab repanti. Si Kris tounen jodi a, konbyen nan nou k ap peri? Si Kris tounen aswè a, konbyen nan nou ki pa prale? Si Kris di bon jodi a se dènye jou pou m vini, Kris pwente pye l sou tè sa l vini. Li vini pou l jije lemond. Nou konbyen k ap pase nan jijman sa? Nou konbyen k ap viv, nou konbyen k ap kapab reziste anba ane tribilasyon yo? Priye, veye, priye, veye. Avèk lachè nou p ap ka fè anyen anba antikris. Nou p ap kapab goumen avèk bèt la. Lachè e lesan pa kapab, pa sifi pou reziste, men sèlman avèk lespri, avèk lafwa, avèk lafwa. Pèsevere nan lafwa, sèlman sa ki kapab. E pa lè moman parèt non, pral chèche lafwa. Se chèche l dabò. Pou ke w pa pran mak bèt la sou kò ou, nan fwon ou, sou ke w pa pote mak bèt la sou ou, pou ke w pa adore bèt la, fòk ou travay depi jodi a menm. Fòk ou gon bagay ki di wi Kris revyen byento depi jodi a. Fòk ou gon bagay k ap di w wi Jezikri te mouri l resisite pou padon peche mwen avèk ou yo. L ap tounen vin jije lemonn, l ap tounen vin chèche moun ki fè volonte Papa l yo. E si w kwè w ap sove, si w pa kwè w ap kondane. Fò w konnen sa. Sinon, si se lè tan sa vin devan w, w ap pran nan cho. W ap pran nan cho. Repanti, konvèti, Kris revyen byento. Repanti, konvèti, Kris vle nou tout sove. Repanti, konvèti. Jan Batis ap preche l nan dezè. Jezikri vini lè l kòmanse ministè l, li di l ankò nan kòmansman ministè li kòmanse preche. Kris di repanti, konvèti. Li di lè a deja rive. Repanti, konvèti. Pou ou menm ou panse gen tan ret ankò? Pa gen tan ret ankò. Pou ou menm ou panse tout bagay pa gen, ou panse gen tan toujou, pa gen tan ankò. Repanti, konvèti. Kris renmen w, Bondye beni w, rete fèm nan Jezikri. Jodi a sa k fè nou te la avèk ou ankò, avèk sèl. avèk sijè sa a, se eksperyans mwen ak Bondye. Eksperyans ou ak Bondye ap mennen w pi lwen. Eksperyans ou avèk Bondye, kote de jenou ka mennen w nan lafwa, nan pèseverans lan, se la tou. Eksperyans ou avèk Bondye va mennen w kote Bondye wa. Kenbe sa w genyen an. Kenbe sa w genyen an. Chèche fè eksperyans, pwòp eksperyans pa w avèk Bondye. Chèche gen pwòp amitye pa w, pwòp relasyon entim pa w, antre pwòp, antre nan, antre an konsekrasyon. Chèche rete pi prè Bondye. Bondye beni w, rete fèm nan Jezikri. Mèsi paske w te pataje avèk nou. Mèsi paske w te vizite nou. Mèsi paske ou te rete tande nou. Bondye beni w. Nou di Bondye mèsi pou prezans li. Mèsi pou favè li. Mèsi paske l te prezan avèk nou. Li pa kite nou sèl. Mèsi. Nou pa gen mo pou ke nou remèsye l. Nou pa gen mo pou nou di Bondye mèsi pou sa ke l fè nan lavi nou. Ke Bondye beni w, dòmi an pè. Bòn sware nan Jezi. Ke gras Bondye kouvri w. Repanti, konvèti, Kris revyen byento. Wi, Kris revyen byento. Repanti, konvèti. Depouye w de lemond. Depouye w de tout imoralite. Depouye w de tout vye bagay abominab. Depouye w, vin jwenn Jezi. Repanti, konvèti. Kris renmen w.